Sa k ap fèt, se Djouv, e byenvni nan yon nouvo epizòd Chita Pale. Nou konnen nan Chita Pale, mwen toujou gen avèk mwen kòm ko-prezantatris Mirose, ke m ap di bonswa. Bonswa Djouv, bonswa tout moun ki branche. Ok, Mirose, kòman w ye? Mwen anfòm, mèsi, e ou menm? Mwen anfòm, mèsi. E jodi a, nou gen kòm envite Johanna, ki n ap di bonswa. Bonsoir Djouv, bonsoir Mirose. Se yon plezi pou mwen menm pou m kapab la ansanm avèk nou jodi a. Ok, nou menm tou se yon plezi pou nou gen w nan Chita Pale jodi a, e ke ou menm se premye fwa w ap patisipe avèk nou nan Chita Pale, e se pa yon dènye fwa tou. Donk, Mirose, kisa nou gen jodi a pou moun yo? Jodi a nou pral pale de yon tèm ki trè sansib, ki se vyòl, men n ap plis aksantye nou sou yon sigle ki se VBG, ki se vyolans baze sur le genre, ke nou gen avèk nou, jan li sot prezante l, Johanna, ki pral di nou plis de kisa VBG a ye. Kisa k koz ou strese pandan ke nou pral pale de yon sijè parèy? Kisa ki fè m strese? Bon, sa pa gen rapò avèk vi pèsonèl mwen, men antanke yon fi, e ke vyòl se yon bagay k ap fè anpil aktyalite de nos jours, e ki trè sansib, dèfwa ou menm ki viktim, ou pa menm ka pale de sa. Donk, pale de sa fè ke strès la bay m yon ti peu. Ok, padon, mwen m panse se paske petèt ou te kòmsi sa te rive w ke kòmsi chak fwa ou pral pale de sa, paske sa rive ke gen moun ki gon bagay ki rive yo, chak fwa pou yo pale de li kòmsi sa ba yo yon pwoblèm. E ann avanse avèk Johanna, ou menm kisa w panse? Bon, jan ke Mirose di l, se yon sijè ki ekstrèmman sansib, men se yon sijè tou ki pran mwen menm pèsonèlman a kè. Se yon sijè ke mwen kapab di ke, ok. Se yon sijè ke mwen menm mwen pran vrèman a kè e ke m kapab di ke m pasyone de sijè a. Paske se yon sijè kòmsi ki non sèlman ki an vòg nan sosyete a, men lè n ap gade inyorans moun yo, lè n ap gade enkonpetans jistis ayisyèn nan, lè n ap gade enkonpetans dè pwofesyonèl, ke se swa nan lekòl, nan legliz. Donk nou menm antanke jèn, m panse ke nou kapab pran sijè sa yo pou nou kòmanse vilgarize yo, pou nou kapab avanse ansanm avèk yo nan kominote a. E mwen menm, si m ap prale pi lwen, m p ap di sèlman pou Ayiti non, paske gen swa e sinema, kòmsi m ap gade, oubyen zanmi m gen aletranje, m ap pale avè yo, kòmsi yo konn ap di m tou ke yo sibi jan de vyòl sa yo, kòmsi yo, kòmsi moun fè vyole yo, bagay sa yo, donk, e se pa sèlman pou Ayiti, e m ka petèt di kòmsi pou Ayiti yon ti jan pi difisil, kòmsi pou n ka jere sa, paske nan lòt peyi ou ka wè menm gade ou gade yon moun mal, kòmsi se asèlman ou fè. Se sa k fè mwen te mansyone ke jistis ayisyèn nan, non sèlman n ap gade inyorans moun yo menm ki nan sistèm jidisyè la, ki kèlkefwa ki pa vrèman pran sa yo kòm de, kòm m te ka di, kòm de rekèt ki grav. Tankou, mizapa de vyolans seksyèl, pa gen kenn lòt vyolans yon moun kapab vini pou kapab fè yon depozisyon pou li, pou yo pran l a kè. Mwen menm sa se, an nou di se eksperyans ke m fè menm. Tankou si toutfwa w ale, ke se swa pou difamasyon, ke se swa pou asèlman, nan nenpòt milye, nan lekòl, nan legliz, nan lari, yo pa vrèman pran a kè vrèman. Ke se swa polis, osinon avoka, òganizasyon ki fè swivi pou asistans legal yo, yo pa vrèman pran sa yo a kè. Alòske m panse ke vyolans baze sur le genre menm, se yon fleo, nan tout entegralite l, nan tout fòm li vini, se yon fleo e ke m panse ke tout fòm vyolans baze sur le genre lan, nou dwe pran l a kè. Ok. E Mirose? M panse nou yon ti jan ale twò fò. Men kòmsi si antre nou oubyen selon sa ki defini, nou t ap bay vyolans lan yon definisyon, se kisa l t ap ye? Bon, vyolans baze sur le genre se yon tèm, se yon tèm ki resan, Men jis avan ke nou defini vyolans baze sur le genre, mwen panse ke nou ta sipoze fè, pou moun k ap swiv nou yo, yon diferans antre sèks e genre. Petèt pou nou kapab byen antre nan sijè a. Ok. N ap pran sèks la dabò, ki se karakteristik fizyolojik. A la nesans, yon bebe fèt swa tifi ou gason. Se, bon, depandamman de sèks li, de aparèy jenital li, n ap di li yon tifi oubyen yon ti gason. Men lè nou gade janr, janr lan se wòl sosyal ke sosyete a li bay fi, li bay gason. Tankou tifi, depi l tou piti, li gen wòl li, ti gason tou, depi li tou piti a la nesans, li gen wòl li. Osinon, menm anndan matènite a, n ap wè tout tifi yo an wòz, tout ti gason yo an ble, tout sa yo antre nan janr lan. Tout sa yo antre nan janr lan, se wòl sosyal. Se sa sosyete a di kòman pou ye, se sa sosyete a di kòman pou viv, kòman pou bay. Answit, kounye a nou pral pran vyolans baze sur le genre lan. Vyolans baze sur le genre lan, se tout vyolans, ke se swa fizik ou autre, tout vyolans ke yon moun, osinon yon gwoup de moun, fè sou tèt li. Paske wi, ou kapab fè vyolans lan sou tèt ou. Osinon sou yon lòt moun. Ban nou yon egzanp. Wi, ou kapab fè vyolans lan sou tèt ou, men se pa yon, nou pral wè koz vyolans baze sou le genre lan, ke n ap wè sa ki kapab koz. Dèfwa ou menm ou kapab fè vyolans sou tèt ou, ou pa menm konnen si w ap fè vyolans sou tèt ou. Vyolans baze sou le genre lan, se tout vyolans ke ou fè sou yon moun pa rapò a sèks li. Sa vle di ke paske l se yon fi, ou repete l yon pawòl, paske l se yon fi, ou fè l yon bagay pa rapò a sèks li. Se sa ki vyolans baze sou le genre. Tout sa w fè moun nan pa rapò a sèks moun nan. Ok. Rose? Donk, an rezime, nou ka di ke sèks lan, se karaktè fizyolojik yo. Janr lan, se Non, non, chita pale, mwen ap pale fransè. Se vre, mwen ap pale fransè, pardon. Ok, bon mwen. Pa egzanp, talè, pa egzanp, talè, Joanna sot di, lè n ap pale de sèks, l ap di, oh, pa egzanp, li di tifi se woz. Men fò w ka di, kòmsi, kilè moun nan, kòmsi, kilè moun nan tifi, kilè ti gason, kisa ki, kòmsi ke, kisa ki Nou ka kite l reponn, nou ka kite l reponn, paske gon bagay kanmenm nan tèt li anvi di. Non, mwen si m ta prale, kòmsi m t ap di, ok, lè se ti gason, m ap di ke li gen, kòman m te ka di sa? Kiki. Fò m di kisa, lè se tifi men kisa l gen, donk pou, kòmsi pou moun yo plizoumwen ka, paske gen moun w ap di sa ki, wi, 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 m dakò avèk ou. Ou dakò avè m? Paske fò n pa ale fò nou pa ale twò wo, fò nenpòt moun kapab konprann. Ya, se egzakteman sa. Wi, Rose, ou t ap di yon bagay. Ok, m ta pral jis fè yon rezime de tout sa Johanna te di, ant diferans ou ka fè ant sèks avèk jan. E kote ke m te di ke sèks se karaktè fizyolojik yo, donk se sa ki defini ke yon moun gason. E men lè gason, kisa i gen menm? Nan gason, pati entim moun nan, yo rele l pijan, yo rele l kiki. Non, non, men kisa, kòmsi m t ap li yon dokiman, m kwè, kòmsi, m kwè se an kreyòl, wi, se an kreyòl, epi li t ap montre m ke lè se fi a, lè se gason an, li gen de ti boul. M pa sonje non kisa l te di pou fi a, m panse se nou menm ki ka di m kisa l ye. Pou fi a, se chouchoun. Chouchoun, ok. Ann ale, Amy Rose. Wi, anfèt, se sa. Lè m pale de karaktè fizyolojik yo pou gason, nou ka di kiki, jan Johanna di l, pou fi a, pou fi a, nou ka di chouchoun. Donk, se an fonksyon de sa yo, nou pral detèmine sèks moun nan. E pou sa ki gen a wè avèk jan, se tout sa sosyete a atribye a moun nan an fonksyon de vrè sèks li. Ok. Epi, vyolans baze sou jan, se tout sa yo ou sibi pa rapò a ki sèks ou ye, vrè sèks ou. Ok. Anfèt, se sa. E vyolans baze sou jan, m ka di se menas oubyen aksyon ke yon moun ou yon gwoup moun sibi ki baze sou konpòtman seksyèl ke l afiche, e oryantasyon seksyèl moun nan, epi sa gen rapò tou avèk inegalite seksyèl ant fi avèk gason. Lè nou pale de oryantasyon seksyèl moun nan, m panse kòmsi lefè ke w gason, si w santimantalman ou oryante w vè gason, kapab gen moun ki pran sa mal, donk nou ka rantre sa nan vyolans baze sur le genre. M pa konn si m ap byen pale. Ah, sa vle di, talè, talè, sa vle di, si m, kòmsi jan m wè, kòmsi jan bagay la ye nan moman an, kòmsi ka gen vyolans, m ka fè vyolans sou yon gason? Wi. Ok, kounye a la, nan ka ou m ta fè yon vyolans, kòm m ta fè vyolans sou yon gason, e kòmsi, kòman moun yo, kòmsi kòman sosyete a ap konprann sa selon nou menm? Ok, yonn nan bagay m te vle ajoute pandan m ap pale de vyolans ou ka fè sou moun sa yo sitou, li pa fòseman fizik. Deja pale mal de moun nan, di l yon bagay ki ka fwase l, s on vyolans. Sa rele vyolans vèbal. E m panse ke nou te ka fon ti ale sou sa tou, an palan de plizyè tip VBG yo. Gen ki fizik, gen ki seksyèl, gen ki sikolojik, gen ki ekonomik, gen tou ki domestik. Bon, m ap mande si Johanna pa ta ka devlope aspè sa yo pou nou nan diferan tip VBG yo. Konsa n ap plizoumwen wè ki aksyon ou ka poze ke ou ka konsidere kòm VBG ki pa oblije fizik. Ok. Ok, si n ap pran VBG fizik la. E W ap kite Johanna avanse? Wi, Johanna kapab avanse. Ok, wi. Vyolans baze sur le genre lan, li kapab vini sou plizyè fòm. Li kapab vini sou fòm fizik, li kapab vini sou fòm vèbal, li kapab vini sou fòm sikolojik, li kapab vini sou fòm seksyèl, li kapab vini sou fòm fizik, m te di sa deja. Yeah. Li kapab vini sou fòm ekonomik egalman. Bon. Lè nou pale de vyolans fizik, toudabò n ap wè vyolans lan. Kisa vyolans lan ye? Jis avan m di vyolans fizik. Vyolans lan se tout aksyon ke ou demontre fòs ou, ou demontre pwisans ou sou yon moun. Tout aksyon ke ou fè. Tout aksyon ke ou fè pou demontre fòs ou, osinon pwisans ou, otorite ou sou yon moun, osinon sou tèt ou menm. N ap pran vyolans fizik la ki se lè ke ou fè vyolans sou moun nan fizikman. Keseswa ou bay moun nan kou, ou bourade moun nan, m panse se sa ki vyolans fizik. Sa yo kapab genyen de konsekans kòm blesi, kapab genyen menm, gen kou kapab bay moun nan ki mòtèl, li kapab gen konsekans lanmò ladan l. Donk sa se vyolans fizik. Sa vle di, tout vyolans ke ou fè sou yon moun, ou ba moun nan kou, osinon ou bourade moun nan, se ki gen rapò ansanm avèk sèks moun nan. Tankou talè ou sot di konsa, èske ou ka fè vyolans sou yon gason? Wi. Si toutfwa gason an li kapab afime ke li se omo, sa vle di gason an di ke li pa renmen gason, li pa renmen fanm, padon, se gason parèy li e ke ou menm. Di bagay la an kreyòl. Gason an masisi, si toutfwa yon masisi ta va vini nan zòn e ke moun yo bourade l, osinon yo joure l, yo bay kou, jis paske l masisi, sa se yon fòm de VBG. Yon ti detay m ap ajoute tou, m ap ajoute tou, se kòmsi nan vyolans lan, gon mo ki vrèman enpòtan ki se eksprè. Sa vle di se pa envolontèman ou rive sou moun nan epi ou fon ti teke. Men pa eksprè. Volontèman, volontèman jis paske moun nan masisi ou parèt ou ba l on kou. Oubyen ou gade moun nan mal, oubyen ou di l on move pawòl Ben wi, sa son bagay ki fèt anpil, sitou an Ayiti. Wi. E m gen enpresyon se sa k fè moun ki nan kominote sa kòmsi ap eseye regwoupe yo pou yo jere sa yon jan kòmsi pou lè sa, pou lè sa rive yo, lè yo fè vyolans sou yo, kòmsi pou yo menm pou yo ka defann yo. Defann dwa yo. Wi, wi. N ap gade dezyèm vyolans lan ki se, m ap pran vyolans sikolojik la, paske li tèlman kouran e ke Ayisyen tèlman pa ba l enpòtans, kote ke moun nan ap itilize pawòl ki sot nan bouch li, osinon aksyon, pou li kapab rabese, pou l kapab fè yon moun santi l ba, osinon pou li kapab jwe sou estim moun nan, pou li kapab jwe nan lespri moun nan, pou li kapab konstwi kèlke choz nan tèt moun nan. Yo fè sa anpil, yo fè sa alamezon. Kèlkefwa paran yo fè vyolans sikolojik sou timoun. Kèlkeswa legliz yo, pastè yo fè vyolans sikolojik sou fidèl yo. Pastè di. Wi. Pwofesè yo fè vyolans sikolojik sou elèv ki devan yo. Menm nan lari a, nan tout aksyon kotidyèn, moun yo fè vyolans, kòmsi otomatikman ke w ap fè yon moun kwè, osinon w ap mete yon konstriksyon, w ap konstwi yon bagay nan tèt yon moun ke ou konnen trè byen ki pa sa, men ou jis ap jwe sou, ou jis ap jwe sou, sou inyorans osinon inosans moun nan pou kapab fè l kwè sa jis paske l se yon fanm, osinon jis paske l se, jis paske l se yon tifi. Sa se, se, nou, nou pale de vyolans sikolojik. E ki malerezman, jistis ayisyèn, sistèm jiridik, sistèm jidisyè Ayiti a, kòmsi yo, yo vrèman pa, yo pa fè, yo, Èske se, èske se, yo pa fè ka de sa. Men èske se paske pa gen lwa pou sa ou kisa? Bon, wi, daprè mwen menm gen lwa pou sa, e Ayiti, Ayiti siyen de trete, de trete sou sa yo. Bon, byen ke li pa anndan konstitisyon an, men pa rapò a de dekrè, pa rapò a de trete entènasyono ke Ayiti siyen sou sa yo, m panse ke yo ta sipoze pran l a kè. Men kounye a nou pral gade koz vyolans sa yo ki, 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 bon, m ap rete sou yon koz ki se koz kiltirèl la. Nan kilti ayisyèn nan menm, e ke, bon, nou kapab di jistis ayisyèn nan baze sou sa yo rele koutim, ke yo, tankou, tankou si bagay la pa nan koutim yo, menm si yo te siyen yon trete pou li, yo, Yo fè peu de cas. Wi, yo fè peu de cas de sa. Yo fè peu de cas de li, men m panse ke wi, genyen, genyen lwa sou sa yo, sou, sou asèlman, sou, sou tout tip de vyolans yo. Ok, gen, gen kèk tip vyolans ke m ta renmen fè yon ti pase sou yo byen avan n ale nan, nan koz yo. Nou ka pale de, nou ka pale de vyolans seksyèl e ki pi kouran, kote ke moun nan fòse yon lòt moun fè bagay ansanm avèk li san konsantman moun nan. E li pa toutfwa kòmsi oblije gen yon sòt de penetrasyon vrèman pou nou konsidere kòm yon vyolans seksyèl. Paske lè n ap pale de vyolans seksyèl, nou ka wè tou atouchman, lè moun nan ap touche w yon fason ki sansyèl, men ke ou menm ou pa konsanti l. Epi tou nan vyolans seksyèl la, nou ka wè chantaj seksyèl e pinisyon seksyèl, entansyon pou korije moun nan. Kòmsi ou ap viv ansanm avèk moun nan nan kay, oudimwens li kapab menaj ou, epi li fè w yon bagay, epi w tann se nan moman n ap fè sèks la, gon jan w fè l. Non, ap viv nan kay, se madanm ou oubyen mari w. Nou plase. Konsa tou li ka menaj tou. Si nou pa marye n ap viv ansanm. Plase nou plase. Wi men kounye a la ki ki non n ap ba chak moun sa yo, m ap viv ak kiyès? M pa konn ki non non n ap bay men sèl sof ke pou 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 peyi blan an, peyi Biden nan m konnen depi w ap viv nan kay ak yon moun yo tou konsidere kòm madanm ou dwat. Ok. Ok. Kounye a la moun nan fè w yon bagay epi w tann se lè n ap fè sèks pou korije moun nan. Tout sa yo. Kòman, kòman lè n ap fè sèks pou korije moun nan? Kisa, kisa w panse moun nan ka fè pandan n ap fè sèks pou korije l, epi kounye a la, nou prale pou nou di sa se vyolans? Kisa ki. Ok, si n ap fè sèks, m panse se pou, se pou nou jwenn plezi nan sa n ap fè a. Wè. Men kounye a la, si moun nan rive nan yon pozisyon kote ke w ap fè l mal, l ap di w sa, ou pa, ou rete entak, ou kontinye nan menm liy ou ye an, nou ka konsidere sa kòm yon vyolans w ap fè sou moun nan. Ok, èske, èske, bon, si w pale de w ap fè moun nan, w ap fè moun nan mal. Paske li di w non, sa w ap fè l la fè l mal. Men ou menm, nan tèt pa w, ou konnen se korije w ap korije l. Ann pran egzanp, kòmsi nou ka di de moun ap fè sèks, epi ann di gason ap bay fi a tap. Èske n ka di sa se, se, se vyolans? Ok. Depi gen konsantman, pa gen vyolans. Konsantman, pa gen vyolans. Depi moun nan renmen sa w fè l la. Otomatikman pa gen konsantman, se vyolans, men sof ke se pa vyolans seksyèl, se vyolans fizik. Ok. Fò nou pridan, mesye, mesye, fò nou pridan. Ok, anben nan ka sa li mande pou rete trè atantif a moun nan. Pou wè pandan nan moman sa w ap fè l la, se vre ou menm ou pran plezi ladan, men èske li menm tou li pran plezi nan sa w ap fè l la. Epi lòt vyolans m t anvi pale de li tou, se vyolans ekonomik. Vyolans ekonomik lan, se lè ke gason an, se li k ap finanse fanmiy lan, epi li pran sa kòm yon zouti pou l pini madanm li oubyen timoun yo. Oh, talè, talè, talè. M ap viv avèk yon fi nan kay. Kòmsi, paske se mwen k ap bay kòb nan kay la, èske si, jan ou vle di, jan w ap di a, èske si sa rive kòmsi m pa bay kòb, sa vle di se vyolans m fè sou moun nan ou kisa? Ak ki entansyon w pa ba l kòb? Ou dakò sa, Joana? Wi. Se entansyon an ki konte. Pa ba l kòb la, èske se paske ou pa genyen, oubyen se paske ou di konsa, bon, e mwen k ap bay kòb nan kay la, ou fè m tèl bagay, bon, jodi a m p ap ba w kòb la. Paske otomatikman ou konnen ou pa bay kòb, li p ap ka fè manje. Men kounye a, si moun nan pa fè manje, se nou tout ki p ap manje. Non, ou gen kòb ou ka manje deyò. Non, tande, se pa paske m gen kòb, m gen kòb m ka manje deyò. Fi a pa ka manje deyò tou? Li ka manje deyò, men èske ak kisa l ap al manje deyò a? Pa di, oh, mezanmi. Talè, talè, talè. Èske ou panse ou menm, Joana, ou gen mari, epi w ap viv ak mari a nan kay, li pa ba w kòb, ou panse sa se yon rezon pou pase yon jounen oubyen pou fè plizyè jou san manje? Bon, m panse ke wi, si toutfwa se ou menm ki, ou menm sèlman ki konnen pou ban mwen ou pa ban mwen. M pa fin dakò. Ou konnen moun nan pa gon sous de revni, li pa pral gon kòb nan men l, bon. E ke ou menm volontèman ou chwazi kite moun nan ret grangou, se vyolans ou fè sou li. Wi. Paske anpil fwa nan sosyete pa nou an, se gason an ki gen mwayen nan men l. Men bay yo vire, bay yo pa konsa ankò. Yo pa, n ap fè efò pou yo pa konsa, men, n ap fè efò pou yo pa konsa, men gen anpil fanmi k ap viv konsa. Kote ke se mesye a sèlman ki gen yon revni. Se mesye a sèlman ki gen dwa lajan nan kay la. Sa vle di, pou moun nan pini moun nan, bon, ou ka petèt ap inyore sa, men sa fèt. Non, se pa paske m inyore, men kòmsi m ap eseye gade kisa k fè nou kòmsi nou wè l kòm vyolans. Yeah. Wi, paske moun nan soufri de sa. Vyolans lan li vice versa. Fi a kapab fè yon vyolans sou gason an nan menm sans sa tou. Le fè ke ou konnen se li menm ki gason, ou pa chèche anyen pou w fè, ou ret sou kont li. La, se yon vyolans ou fè sou li tou. Oh, oh. Sa vle di li kapab vice versa. Sa vle di si m gen yon madanm nan kay, men si toutfwa moun nan li pa travay, se vyolans li fè sou mwen? Non, non, se pa sa. Li pa chèche anyen pou l fè. Paske genyen fi ki gen mantalite a menm. W ap wè yo grandi, petèt swa pa rapò a eksperyans yo fè, swa pa rapò a milye ke yo leve ladan l, e ke yo konnen, bon, se yon gason k pou ki ba yo. Yo pa pral chèche anyen pou yo fè, kòmsi menm si moun nan ta va genyen konpetans, menm si moun nan ta va genyen kèk bagay li kapab fè, men li gade sou ou ki gason. Se ou k gason, se ou k pou ba l. Li pa pral tiye tèt li nan travay, se ou k gason, ou k pou ba l. Degaje w pou bay, ou pa bezwen konnen. Wi. Enben, èske lè konsa, èske yo pa ale, èske fi yo pa wè l kòmsi selon sa ki ekri nan Bib la tou? Bon. Paske yo di gason an se chèf fwaye a, se vre, se gason an ki pou dis, gason an ki pou dat, epi fi a kòmsi rete nan kay la, jan l te ye avan, men l pa konsa kounye a. Bon, se konsa, men mwen menm pou. Pou jenerasyon sa, m gentan wè. Pèsonèlman, mwen menm, mwen pa. Ou pa renmen sa? Mwen pa mache ladan l. E kote ki di nan Bib la ke gason ki pou pran swen fanmi l, m panse ke tan yo, yo vrèman evolye. An 2024, aktyèlman, m panse ke se vrèman pa menm reyalite ki ekri nan Bib la. Sa vle di, si m konprann byen, nou vle fè m konprann ke yon gason ki gen madanm nan kay ki enpeche madanm lan al travay, èske n ka di la se vyolans ke mari a fè sou li? Wi, sof ke se pa vyolans ekonomik, men se plis yon vyolans sikolojik. Oh, ok. Pran nòt wi, mesye. A di kite medam yo travay. Men tou, m kapab di tou, se lè ke ou anpeche moun nan al travay, men moun nan li vle al travay. Men gen moun tou, ou anpeche l al travay, se sa l t ap tann. Donk nou pa ka konsidere kòm vyolans lè sa. Wi, epi tou genyen fwaye menm de commun accord, fi a pa al travay, e mesye a ap Ap jere tout bagay. Jere tout bagay, wi. Tou de moun yo dakò sou sa. Ok, ok. Lè sa l pa vyolans. Ok, kounye a, se kounye a m konprann paske m te panse kòmsi menm si fi a pa, kòmsi fi a leve, Li chita nan kay la, li di bon ok, mwen m pa sou travay, oubyen li di pa egzanp, mwen m vle travay, epi nèg la pa vle. E m te panse se depi nèg la pa vle, kòmsi, just paske kòmsi fi a on ti jan, nou konprann. Men jan m wè l la, se kòmsi se lè moun nan vle fè sa, ou menm ou ap enpeche l fè sa. Donk sa vle di, moun k ap gade la yo ki gen swa madanm oubyen mennaj oubyen fòk nou kite medam yo, fòk nou kite medam yo travay, paske yonn nan rezon ki ka fè m di nou fòk nou kite yo travay, se paske si ou menm gason, nou konn kòman bèy yo ye deja nan mond lan, m p ap di Ayiti, men Ayiti se pi mal. Si jodi a ou tonbe, ou pa ka reponn a bezwen fanmiy lan, donk akoz fi a te gon bagay l ap jere, donk m panse sa ka ede nou. Donk se yonn nan rezon ki fè nou dwe kite medam yo travay, pa fè vyolans sa sou yo. Wi. Epi lòt vyolans ke m anvi pale de li tou, se vyolans domestik. Se kote ke w ap fè moun nan fè yon bagay ki pi plis ke laj li. Sa plis afekte timoun ki rete lakay moun, sa yo rele ti sentaniz la. Tankou wè timoun nan. Ti sentaniz. Wi, ti sentaniz. Kòmsi ou fè, lefè ke timoun nan pa pitit ou, w ap ba l fè de travay ke ou menm antanke granmoun. Ou p ap fè. Ou p ap fè. E anpil fwa tou, ou gen timoun ki nan menm laj ansanm avèk lòt timoun sa ki rete ansanm avèk ou, ou p ap oze bay pitit ou fè sa. Èske nan sans sa. Tip de vyolans sa. Non, wi, m konprann, men èske nan sans sa, e pa paske moun nan gade, kòmsi timoun nan, se, kòmsi li gade timoun nan kòmsi tankou wè, jan moun yo di la, se rete l rete avè l, se vre, men èske nan sans sa nou pa wè l plis ale tankou wè se yon esklav li genyen? Wi, anfèt, se sa k fè nou pale de vyolans domestik. Paske, m vrèman pa ka konprann sa pou yon moun, kòmsi gen yon timoun lakay ou, ou gen timoun tou, epi timoun nan lakay ou, epi kòmsi pou ta jere timoun nan yon jan, kòmsi menm jan w ap leve timoun ou, epi kounye a, tout sa ou p ap fè, oubyen ou p ap fè pitit ou fè, lekòl ou p ap mete, kòmsi pitit ou se la ou mete, donk, la, m dakò, wi. Bon, san m pa deranje nou, vyolans sa a se nan kad vyolans ke yo fè sou timoun. M panse ke Ayiti genyen de lwa sou sa. Èske gen sa toujou, kounye a? Ansanm avèk, Timoun ki rete lakay moun, gen sa toujou nan peyi a? Ben sa m pa, Non, li, m panse ke yo travay sou li anpil. Yo travay sou li. Mwen raple m ke m fè 2 zan eksperyans nan byennèt sosyal. Mwen t ap travay antanke psikològ e se yonn nan bagay ke nou te konn plis fè. Byen ke se pa te nan nò, se te nan nòdès, men se te yonn nan bagay ke nou te plis fè paske se yonn nan bagay ke byennèt sosyal e Institut de bien-être social et de recherche travay sou li anpil, la question de domesticité. Kote ke y ap vyole dwa timoun yo, timoun yo gon ansanm de dwa fondamanto, kote ke yon moun, yon granmoun, ap vyole dwa timoun, ke se swa domestikman palan, ke se swa w ap bay timoun nan kou, ke se swa w ap bay timoun nan bòtchonn, tout bagay sa yo antre nan vyole dwa timoun. Ou anpeche timoun nan jwe, ou anpeche timoun nan epanouyi, la w ap vyole dwa timoun yo. Men m pa panse ke li antre nan kad vyolans baze sur le genre. Ok. Li pa antre nan kad vyolans baze sur le genre, sa se yon lòt domèn ki apa. Ok, m konprann. Rose? Anfèt, wi, anpil fwa gen de bagay yon moun ap sibi ke li petèt ka panse ki nòmal pou li menm oubyen pou moun ki nan antouraj li, men tout sa yo se vyolans. E Johanna ta pral bay nou kèk koz de vyolans baze sur le genre, donk n ap kite l kontinye. Yonn nan koz ki, yonn nan koz mwen kapab di ki primòdyal nan devlopman vyolans baze sur le genre, se yon koz kiltirèl. Bon, genyen vyolans baze sur le genre nan tout peyi, nan tout kominote, men se pa rapò a sistèm ke yo rele sistèm patriyaka, mwen kapab di ki koz ke vyolans baze sur le genre, non sèlman li pran nesans, men osi li ap vale teren. Men nou pral rete nan kad an Ayiti. A la nesans, tankou la si nou ale Justinien, kòm nou Okap, nou parèt nan matènite Justinien, n ap wè, n ap ka diferansye tout ti bebe. Nou pa bezwen wè vizaj yo, n ap ka diferansye ni ti bebe ki tifi, ni ti bebe ki ti gason. Akoz de koulè rad yo? Akoz de koulè rad. Depi moun nan gwo vant li pral akouche, li konnen depi l fin akouche se yon rad woz pou timoun nan mete, si se yon tifi li ye. Ou pa ka pèmèt ou mete yon rad ble sou yon tifi. E menm si. Talè, talè. Mwen si m te fi, rad ble a m t ap mete sou li. E menm si, menm si lè w t al fè ekografi, yo ta va di w se yon tifi, epi lè w akouche w wè se yon ti gason, e ke se ak rad woz ou te gentan vini, ou oblije gentan fè yon demach, rad ble. Donk sa se sa sosyete a, se sa sosyete a li menm, li bay. Byen ke li gen avantaj li, se pa sèlman dè enkonvenyan, men li gen avantaj li. Men m panse se tout sa yo ki koz vyolans baze sur le genre yo. Paske lè tifi ak ti gason ap grandi, yon moun ki gen pitit tifi avèk pitit ti gason, li pa leve yo menm jan. W ap wè jeneralman yo di w ti gason an se ti kòk, se yon ti dur à cuire, e poutan se pa vre. Kèlkefwa gen ti gason ki konn ekstrèmman sansib. Si timoun nan pran yon gwo zòk, fò li ka kriye libreman. Men non, li pa ka kriye libreman paske yo fè l kwè ke se ti gason li ye, fòk li dur. Ou pa kab vin kriye la, fò w drese w. Sa se yon sòt de vyolans baze sur le genre tou. Paske moun nan ka sansib, si toutfwa l gon doulè, tankou mwen raple m ke m te nan lekòl segondè, gon ti gason ki te gen vant fè mal, l ap kriye m. Tout lekòl la pran sa kòm si bagay la tounen yon tapaj. Ò moun nan ap kriye, se doulè ki fè l ap kriye. Alòske si se yon fi, yo pa t ap pran sa pou anyen. Yo t ap twouve sa nòmal. Yo pa t ap pran sa pou anyen. Men tout sa yo se vyolans, paske si moun nan gon doulè, m panse li gen tout dwa l pou l kriye, osinon pou l eksprime l jan ke l santi doulè a. Kòm ou sot di vant fè mal misye te gen. Wi. Nou pa konn fè tapaj sa, depi yon gason gen vant fè mal, nou di li gen règ. Wi, bon. Donk se tout sa yo ke sosyete a bay nou, lè yo leve ti mesye yo, tankou nan, pa egzanp, nan travay ki fèt nan kay, travay menajè yo, n ap wè yo plis sou responsablite ti medam yo. Ti gason yo, dèfwa, fi yo trete yo tankou se ti prens. Osinon, gen moun ki pa trete yo tankou se ti prens, men yo trete yo tankou se de moun ki leve avèk yon otorite. Ou sipoze gen yon karaktè. Fòk ou yon jan. Si gen yon tifi nan kay la, depi nou kòmanse gran, menm si ti gason an te pi piti, ti gason an otomatikman l gentan gen plis otorite pase tifi a. Kounye a sa vin fè gason sa leve ansanm avèk yon mantalite kote ke li chèf. Non sèlman li chèf, li gen dwa sou ou antanke fi. Li pa gen dwa sou yon lòt gason, men li gen dwa sou yon lòt fi. Li ka pale ansanm avèk yon fi jan l vle, li ka fè yon fi jan sa l vle, li, fi a pou li, menm si l ansanm avèk li, fi a pou li, fi a pa ka pale avè l, e se li menm ki ka pran de desizyon, fi a pa ka pran de desizyon. Se tout sa yo ki pèmèt ke vyolans baze sou jan yo non sèlman yo pran nesans, men egalman yo ap avanse, yo ap avanse. Se kilti yo, kilti yo depi a la nesans, jan yo leve ni tifi ni ti gason, yo leve tifi a pou li soumi, ou pa ka fi pou maledve. Ou pa ka fi pou rebèl. Men pa kont, yon gason ka maledve, l ka rebèl. Bon, okontrè, si gason an pa rebèl, yo di w fè kò di, ou pa ka gason pou depi nenpòt sa yo di w tande, nenpòt sa yo di w oke. Sa vle di bon, kisa, ah, sosyete sa vrèman, kòmsi m pa wè poukisa, poukisa. Gon ti bagay ki ka parèt banal ke m ta renmen ajoute, e ou ka wè menm nan kado y ap bay timoun yo. Tankou wè fi avèk gason, tifi a w ap wè w parèt, yo ba l yon poupe. Oubyen yo ba l yon ti kay. Sa vle di, sikolojikman sa fè efè sou tifi a, ki pou ba l yon direktiv kote ke ou gen pou ou gen pitit. Ou gen pou gon kay w ap netwaye, w ap fè tout sa w sipoze fè pou tach menajè yo anndan kay la. Èske se serye vre? Pa kont ti gason an, Se konsa yo leve nou. Pa kont ti gason an, w ap wè yo vini. Talè, talè, ban m poze nou yon kesyon. Èske yo te konn ban nou poupe? Of course, yes, yo ban nou poupe. Yo te konn ban poupe? Wi. Men gon lòt bagay ke m te vle ajoute tou. E mesye yo, mwen menm, avi pèsonèl mwen, mesye yo se des victimes de sosyete a. Mesye yo egalman, il est vrai que medam yo, ce sont des victimes directes, se yo menm le plus souvent ki mouri, se yo menm le plus souvent ki fini avèk des traumatismes, avèk des grossesses indésirées. Men mesye yo tou, se des victimes paske leve yo konsa pa inosan. E le plus souvent, n ap jwenn se des femmes ki leve mesye yo konsa. Se manman yo ki leve yo konsa. Se ti gason yo ye, mwen se ti gason m gen, se ti kòk mwen gen. Mwen se ti gason m gen, m ka ba l yon libète ki diferan de tifi a. Yon manman pa ka vin pote plent pou yon ti gason k ap nwi pitit fi l. Y ap di w se ou pou ki kenbe pitit w la. Talè, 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 talè. Yon manman pa ka pote plent. Sa vle di si m gon pitit fi, Mirose gon pitit gason, m pa ka al pote l plent, di l kenbe pitit gason l lan. Paske se mwen menm ki gen tifi, se mwen ki dwe kenbe pa m nan, paske se li ki tifi. Kounye a sa vin bay ke pitit Mirose la, li gen otorite. Si pitit mwen an pa veye l, li gen otorite, l ka fè l sa l vle. Paske se li menm ki pou veye l. E nou jwenn tou yon sosyete kote ke yo souvan responsablize viktim nan. Si w viktim de vyolans, nenpòt tip de vyolans lan, premye kesyon yo pral poze, se sou ou yo pral poze l. Kòman w fè ou te rive nan tèl sitiyasyon? Tankou se ou menm k al chèche sa ki rive w la. Talè, men kisa m ap chèche konprann. M gon pitit gason. Poukisa, si pitit gason m gen an ap anmède yon tifi, paran tifi a pa ka vin kote m pou di, bon, m pa konprann non sa ti gason w la ap fè. Se sa sosyete a. Nou swiv sa chak jou devan nou. Tande, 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 tande. M gen enpresyon sa n ap di a, se pou kounye a. Men lontan li pa t konsa. Li pa t konsa lontan non. Paske lontan, nenpòt granmoun ka kale yon timoun. Sa vle di, si m gon ti gason lakay mwen, epi manman yon tifi vin pote plent pou li, oubyen, li pa menm, lontan li pa t menm bezwen pote plent, y ap kenbe w, y ap kale w. E ou pa ka al di sa lakay ou. Pote plent lan, se pa tankou de timoun k ap jwe yonn ba yon lòt yon kou, osinon yonn fè yon vye jwèt. Non, m konprann. M konprann, men sa pa vle di ke depi m se gason, pou m gen otorite kòmsi sou tout fi. Se konsa yo leve jeneralman. N ap jwenn kèk paran ki pa leve timoun konsa. Men jeneralman, fanmi ayisyèn yo, se konsa yo leve tifi ak ti gason. Tifi a, se ou menm ki pou veye zo w. Paske ti gason an, veye zo nan kisa? Se ou pou ki veye zo nan tout sans. Nan tout sans. Nan tout sans. Si yon moun chèche w la, ou pale avè l, yo di w veye w pou li pa ba w yon do men. Paske se gason li ye, depi l ba w yon do men, ou p ap ka goumen avè l. Èske w panse sa vre? Wi. Fi pa ka goumen avèk gason? Wi, daprè mwen menm se, daprè mwen menm pa rapò a eksperyans mwen viv, se konsa. Tout sa fi a menm, fi yo menm se de viktim an pèmanans tou. Nenpòt bagay la, se ou menm ki pou veye zo w, paske nenpòt sa k rive w la, tankou se ou k chèche l. Tankou si w te poze sou w, sa pa t ap rive w. Se sa ke mwen wè jeneralman nan fanmi ayisyèn yo, men ki bay de konsekans trè grav. Ki bay de konsekans trè grav, si toutfwa n ap gade pa rapò o statistik, pa rapò a de resi fanm ki viktim, ki bay de konsekans ki ekstrèmman grav. Mwen menm, pa rapò a patisipasyon m nan kèk aktivite, nan kèk aktivite, bon, mwen gen yon pwojè ke m t ap travay ladan l, ki se asistans, asistans a fi ki sibi vyòl. Men, dèfwa nou wè moun y ap mache nan lari a, moun yo blese gravman. Anndan moun yo tankou yo fini. Men yo oblije fè silans tou, paske sosyete a pa pèmèt ke ou pale bagay sa yo. Ok, m konprann sa w di a, men kounye a, kote òganizasyon fanm k ap lite pou jan de bagay sa yo? Men gen yon bagay li t ap di w ki vrèman enpòtan. Se vre ou se òganizasyon fanm, ou konnen tout sa medam yo ap sibi, men èske ou menm ou ka al kote moun sa pou ba l yon pinisyon kèlkonk oubyen pou fè moun nan jwenn jistis. Donk si lajistis pa fè travay li, pa fè swivi li sipoze fè yo, se vre w ap jwenn yon fi ki di w li sibi vyolans seksyèl, li te ale lopital, men prèv, men prèv. Kounye a si w ale ou fè swivi pou li lajistis pa gen anyen ki fèt, kisa òganizasyon fanm nan ka fè? Se vre ke li ka vini avèk dè pledwari, vini avèk dè mouvman, men kounye a la, si y ap fè l mache, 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 epi jiskaske yo pa regle anyen pou sa, èske sa vrèman depann de òganizasyon fanm nan? Men pito touche, rive sou vrè responsab yo ki se lajistis ki pa fè travay yo. M dakò, m dakò la, men m konnen gen kòmsi òganizasyon fanm ki fè sa. Pa egzanp, m konnen gen yon òganizasyon fanm ki Okap la la, si w marye avèk yon fi, gason an frape fi a, depi lè li pote plent pou ou, òganizasyon an pran bagay la met sou do li. E sa te fè anpil, anpil nèg pè. Bon, nou konnen sa. Wi, e bon, sa yo se pa rapò a enfliyans. Se pa pa rapò a enfliyans ke m t ap di, se pa rapò a kèk moun, kòmsi pa rapò a kèk eksperyans yo fè avèk kèk moun ki kòmsi medyatize sa yo, tou sa. Men kòmsi si nou antre nan reyalite a, òganizasyon sa yo kèlkefwa yo enpwisan. Si nou rantre nan reyalite a, òganizasyon an enpwisan. Men pa kont, si toutfwa gon moun, depandamman de ki moun, anpil, wi. Depandamman de ki moun, paske gon fi, gon fi, sosyete pa nou an, se yon sosyete ki pa fòme. Medam yo pa konnen sa pou yo fè. Yo pa konn dwa yo. Yo pa konn anyen. Sa vle di, men gon fi ki sibi vyolans seksyèl, atoupri l ap jwenn jistis li. Gon fi ki sibi yon vyolans fizik nan men yon gason, menm si l te marye avè l, atoupri l ap jwenn jistis li. Men, nou konsyan ke 90 pousan fanm, non sèlman wont ap fè yo pa ale, e menm òganizasyon sa w ap di a, mwen menm mwen fè eksperyans avèk li, yo konn ap kesyone medam yo wi. Lè m di y ap kesyone medam yo, kòman w fè te la? Sa w t ap fè la? Donk, m panse se de moun k ap goumen pou yon bagay ke yo menm yo pa rann kont de kisa l ye. Paske si w ap goumen pou w redui kòmsi kantite vyòl k ap fèt nan sosyete a, epi gen de kesyon konsa w ap poze yon moun, pa kont se menm kesyon sa yo ki anpeche moun nan al kòmsi di sa l sibi. Moun nan tou fè silans. Moun nan tou fè silans. Si m vini kote w, mwen di w, men kisa yon moun fè m, ou mande m sa m t ap fè la nan lè sa. M pa wè ki eksplikasyon posib pou m ba w non. Ok, nòmalman, yon moun ki vin kote w, pa egzanp, yon moun vin kote w, li di w, ah, men sa k rive m. Gon moun ki fè yon vyòl sou li. Kisa ou menm ou t ap fè kòm. Antanke yon òganizasyon fanm osinon antanke psikològ? Ann di, non, ann di ou menm se responsab yon òganizasyon fanm. Kisa ou t ap fè? Moun nan vin kote w, li di, mezanmi, m sot tèl kote la, yo vyole m. Kisa ou panse kòmsi yon responsab fanm ta dwe fè? Paske kesyon w sot poze la, kòman w te fè la, donk kesyon sa ap deranje moun nan, men se ki kesyon oubyen kòman w wè yo ta dwe kòmsi asiste moun sa? Bon, jeneralman, bon, ban m fè ti pale de òganizasyon jis avan. Òganizasyon fanm pouse tankou djondjon. Yo pa menm konsyan de lit la, yo pa menm byen enbi de lit la ki sa l ye. Y ap pale ke yo se feminis, yo se feminis. Men tou, e pou fè asistans, pou fè swivi avèk yon fi ki sibi vyòl, gon ansanm de fòmasyon ke ou dwe swiv. Si toutfwa pa gen kad la nan òganizasyon an, n ap fè yon referansman. Nou kapab akonpanye moun nan, nou kapab bay moun nan yon apui psikolojik, men ou pa ka se ou menm ki pral kesyone moun nan. Paske pou kesyone moun nan, fòk ke ou son pwofesyonèl nan sa. Fòk ke ou son pwofesyonèl, ke se swa ou yon psikològ, osinon menm si ou pa yon psikològ, men ou kapab te resevwa de fòmasyon. Paske moun sa ki fin sibi vyòl la, ou pa ka antre pou vin poze l nenpòt kesyon. E menm kote pou l ta va chita pou l pale avè w la, li pa ka nenpòt kote konsa konsa. Ou la? Li pa ka nenpòt kote konsa konsa, sa vle di, fò ke ou swiv yon fòmasyon pou sa. Se pa tankou moun nan vin kote w epi w tonbe kesyone moun nan. Dèfwa moun yo kesyone w, se jis pou yo konnen. Se tankou nan lojik zen. Wi, se jis pou yo konn, pou yo byen enbi de zen an. Men se pa tankou Se pa paske yo ka ede w vrèman. Wi, moun nan pa konnen sa pou l fè. Paske moun nan pa resevwa fòmasyon pou sa. Talè, men poukisa nou di zen? Wi, kèlkefwa moun yo poze w kesyon, se jis pou yo konnen zen an. Apre lè w fin ba yo zen an, yo pa menm konn sa pou yo di w. Wi, y ap fè l mache pou ou. Non sèlman moun nan pa ka ede w, epi l ap fè moun pou ou. Wi, y ap fè l mache. Paske pa bliye, pa paske moun nan se yon kowòdonatris oubyen m pa konnen, li an tèt yon òganizasyon fanm, ke kòmsi i kite kouvèti imèn li, sa vle di sa ki anndan l kòm defo i kite l. Sa vle di si moun sa pa byen byen fòme epi ka diferansye kòmsi lè pou m ede yon moun avèk lè pou m kòmsi plezante, moun nan pa ka fè diferans, kòmsi lè pou moun nan pwofesyonèl. Men bon mo a. Lè pou moun nan pwofesyonèl, si l pa ka fè diferans sa yo, sa ap koze ti pwoblèm. Otomatikman moun nan vin di l ke yo sot vyole l. Li p ap konn kisa pou l fè. L ap tou rantre nan kad nòmal la, kòmsi bagay natirèl yo. Al di, pitit, kote w te ye, kòman sa te fè rive w Pi byen konn zen an, men se fòk ou pwofesyonèl nan domèn nan, paske gon jan pou moun nan kapab fè swivi menm, paske dèfwa, moun yo toujou ap di pa gen jistis, pa gen jistis, men kèlkefwa moun yo se yo menm ki konn kanpe nan pwosesis yo. Viktim nan kanpe nan pwosesis, wi, viktim nan kanpe pwosesis la. Paske gon jan moun nan te vini pou l te vin eksplike w, ou gentan destabilize moun nan mantalman. Ou gentan destabilize l, sa vle di li oblije tou kanpe. Bon, imajine yon moun vini, yon òganizasyon fanm, li vini nan biwo a epi gen 5 moun la. Nou fè l chita devan nou 5 lan ap eksplike. La ap gon pwoblèm paske la kòmsi 5 moun sa yo ki la ap tande, yo pral Moun nan ka vin pa koyeran wi, pandan nou 5 chita la, moun nan ka fin di yon bagay, aprè li demanti tèt li. Wè. Epi lòt bagay ankò, pa mande Bondye pou ta gon gason nan mitan 5 moun sa yo. Sa vle di lefè ke w pa fòme pou sa, ou pa konn tout ti detay. E moun yo pral bay avi pa yo tou lè sa. Paske si y ap tande, y ap pale. Wi, y ap ba w avi pa yo, y ap ba w konsèy tou, ke yo pa rekòmande pou ba moun nan konsèy. Epi tou, kèlkefwa swivi yo tou, se ou pou ki mande moun nan kisa l vle. Moun nan ka pa vle pou agresè a ale nan prizon. Moun nan ka pa vle sa. Si moun nan marye, li ka pa vle pou voye mari l nan prizon. Li ka jis bezwen yon asistans. Men kounye a, èske se pa paske. Dèfwa, òganizasyon yo pran koze moun yo, yo mete sou do yo, yo pa menm mande moun nan sa yo vle. Sitou si yo wè se yon bagay ki ka fè yon buzz, sitou si yo wè se yon bagay ki ka fè yon woy woy, yo tou pran devan, pandansetan yo pa menm konnen kisa moun nan vle egzakteman. Mwen, anfèt, m panse nan sans n ap prale a, l ap enpòtan gon kesyon pou m ta poze. E se kisa yon fanm dwe fè lè l sibi vyòl? Kòmsi ki premye aksyon li sipoze poze nan moman an pou si toutfwa ta gon swivi ki pou fèt, pou yo gen ase eleman, ase de prèv pou yo kapab fèt. Pou se pa sèlman pawòl, kòmsi eksplike sa l sibi a, men kòmsi gen de prèv ki ka ede l jistifye sa. Byen ke otomatikman moun nan di w ke li sibi vyòl la, w sipoze kwè l. Menm si w pa gen prèv. Ou pa konprann? Lè m di l sa, se pa paske moun nan pa ka fè manti sou yon moun nan, men se pou mete moun nan alèz e ke w montre moun nan ke w konprann li. Kounye a ou menm antanke pwofesyonèl, psikològ, ou kapab yon doktè tou, kòmsi n ap bezwen moun sa yo tou, e nan swiv ou pral fè, si sa pa depase twòp tan, ou ka wè kòmsi se manti moun nan t ap fè. Men, byen avan ou sipoze mete moun nan an konfyans pou l di w de quoi il en est. Ok, men èske yon moun ki pou mwen menm, panse moun nan premye bagay li ta sipoze fè, se al depoze yon plent? Ok. Kèk enfòmasyon mwen genyen, se ke moun nan dwe denonse vyolans lan, epi ale lopital avan 3 jou pou doktè pran swen l. Pran swen l nan ki sans? Se ede l a fè dè egzamen pou wè si w pa trape yon maladi seksyèlman transmisib, si w pa ansent. Si ansent ka, bagay la pi grav. Li pi grav, men kounye a la tou, jan Joana t ap di l pou tande moun nan, sa ka rive moun nan anvi kenbe pitit la konsa tou, li pa anvi kenbe l. Men se pa ou antanke medsen k ap pral di konsa, mezanmi kòm pitit vyòl li ye. Men tande, èske kounye a. Ou pa ka kenbe yon timoun konsa. Men kounye a, èske yon moun ki yo vyole, ki ansent, èske moun sa p ap gen pwoblèm pou tout rès vi l? Paske yo, timoun li ap fè a, kòmsi chak fwa l gade timoun nan, kòmsi sa ap toujou vin nan tèt li ke se vyole yo te vyole l. Se aspè sa nou souvan wè ki fè nou toujou cho pou nou al di moun nan pou l retire timoun nan. Nou pa cho non. Se yon kesyon m poze. Wi, men sa fèt souvan. Kòmsi lefè ke nou gentan ap reflechi l konsa, nou toujou gen, ok, entansyon al pwopoze moun nan pou jete timoun nan. Non, se pa paske mwen menm m t ap pwopoze sa, men se paske pito m t ap chèche konprann, èske kòmsi sa p ap kòmsi kontinye ba moun nan pwoblèm pou tout rès vi l? Men desizyon sa a, ou ka, bon mwen, ede moun nan pito a konnen kisa li ta renmen fè nan moman an. Ann ale. Ok, bon, yon moun ki sibi vyòl, e Mirose te kòmanse, yon moun ki sibi vyòl sipoze fè yon egzamen medikal, ke se swa pou yo jwenn prèv, pou moun nan kapab gen yon sètifika medikal, pou li kapab fè swivi legal ke l dwe fè. Men, mizapa swivi legal sa, yon moun sa sipoze fè yon swivi psikolojik, kote ke y ap fè dè egzamen psikolojik ansanm avèk moun nan pou yo kapab lanse dè terapi ansanm avèk moun nan. M panse ke otomatikman ke moun nan fè dè terapi, m p ap di ke moun nan oke nèt, men m panse moun nan ap ka viv avèk twomatism ke li vin genyen pa rapò a sa k te rive l la. Sa vle di menm si moun nan fè yon timoun, moun nan ap sonje vyòl la, men l ap viv ansanm avèk sa. Se pa tankou chak li wè timoun nan, sa pral afekte l. E se yon bagay moun yo neglije anpil. E aspè psikolojik la. Yeah, kòmsi yo, mwen menm, m t ap pale avèk yon zanmi m, e ki ap esplike m kòmsi li gen yon pwoblèm, epi m di l pou l fè sa, li di, kòmsi si m fè sa, m wè se yon kòb jete. Bon, sitou si moun nan gason tou. Men wi, se yon gason, wi. Sitou si yo gason. Tankou, li, gason an menm, yo met nan tèt yo, yo se la force personnifiée. Yo dwe fò, Yo pa dwe, si yo gon bagay y ap travèse, pou yo jwenn yon moun yo ka eksplike sa, ki ka tande yo, ki ka konprann yo. Pou yo, yo ka jere tout bagay. Se yon fi ki nan plenyen, nan eksplike moun ke ça ne va pas, nan eksplike moun tankou se fanm ki dwe sa. Men pa kont non, ou kapab gen yon bagay k ap travèse w, e menm si w pa jwenn yon pwofesyonèl nan sante mantal, otomatikman ke ou degaje sa avèk yon moun de konfyans, m panse ke w ap kòmanse gon ale mye. Wi. W ap kòmanse gen yon ale mye. Epi tou se kounye a y ap eseye pwouve nou, montre nou ke li nòmal pou wè yon psikològ lè ke w ap travèse yon moman difisil. Men lontan, jan yo te vann moun nan li, moun k al wè sikològ se yon moun fou, se yon moun ki pa gen bon tèt. Pa kont, sipò sikolojik yo tèlman enpòtan ke yo pa ta menm panse. Nenpòt ti pwoblèm ou genyen, premye kote li afekte w, se nan panse w. Li pa vini fizik sou ou konsa, tankou se yon bagay ou kapab wè, men se de bagay ki sikolojik. Donk, otomatikman, w ap viv, w ap travèse yon moman konsa. Epi ou konsyan tou, oubyen gon moun nan antouraj ou ki ka ede w wè ke sa w ap travèse a, ou sipoze wè yon psikològ. Li enpòtan pou nou wè yo epi wè enpòtans sikològ yo pi plis chak jou nan sosyete a epi nan vi kotidyèn nou. Pa rete sou le fè ke y ap di nou ke pou al wè yon psikològ fò w se yon moun ki fou e jan yo vann li nan tan lontan yo. Men konnen enpòtans yo epi lè n ap travèse yon moman difisil, si nou wè antouraj nou pa ka ede nou, chèche wè yon pwofesyonèl ki nan psikoloji. Ok, e kounya la, sa m ta mande nou, kòm m konnen gen anpil òganizasyon fanm, jan nou sot di a, ki ap eseye goumen kont fleyo sa, men kòm m gen de fanm vanyan avè m sou tab la, m ta poze nou kesyon, nou menm, kòmsi, kòm m wè nou konprann sa pi byen, èske nou pa panse nan òganizasyon fanm yo, yo ta sipoze kòmsi ap rekrite de pwofesyonèl, kòmsi lè y ap fè rekritman, yo pa jis pran moun konsa, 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 ap antre pou di, bon, wi, mwen m se fanm nan òganizasyon fanm. Èske nou pa panse sa yo ta enpòtan kòmsi pou yo fè? Ok, ban m eseye reponn. Wi, l ap enpòtan, li enpòtan pou yo fè yo, men òganizasyon fanm, mwen menm, pa rapò a eksperyans ke m fè avèk òganizasyon fanm, se jis pou lè kamera. Moun yo, Kòman sa pou lè kamera? Moun yo la, y ap viv sou rezo, men antre nan fon òganizasyon an pa vrèman gen nannan. Nou ka jis regle apèn sou dwèt kèk òganizasyon ki vrèman ap travay nan lit, ke se swa pou dwa fanm, kont vyolans sou fanm. Nou ka konte sou dwèt kèk òganizasyon fanm. Mwen menm, mwen fè anpil eksperyans nan kesyon òganizasyon fanm. Pou le moman, mwen pran ti poz. Ki poz? Pou le moman, mwen pran ti poz. Mwen pran ti poz ladan l paske, Poukisa, talè, talè. Poukisa ou menm ou wè pwoblèm yo genyen yo, epi kounye a, m dakò ke w ka pran poz, men poukisa ou menm ou wè pwoblèm yo, poukisa ou pa fè yon òganizasyon ki diferan, kòmsi ki ap demake de tout sa ki la deja yo, kòmsi pou fè diferans la, kòmsi ou ka fè, ou ka lanse oubyen ou fè yon òganizasyon, kale kòmsi ki ap ede moun, kòmsi ki ap sibi vyolans menm, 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 menm. Bon. Bon, m pa oblije di yon òganizasyon fanm, li ka yon òganizasyon. Pou ke mwen ka toujou bay patisipasyon m nan lit lan san ke mwen pa lanse yon òganizasyon. Aktyèlman, mwen gen yon memwa de sòti nan fakilte de dwa a, ke li posib pou mwen soutni nan mwa avril, ki sou sa, ki sou les démarches légales en cas de VBG. M panse se pa li menm ki pral rezoud pwoblèm vyolans sou fanm nan, men m panse ke apati de travay sa, m ap pote yon ti kontribisyon kanmenm. Men m pa oblije fè yon òganizasyon. Men tou, antanke psikològ, mwen travay avèk anpil moun ki sibi vyolans, paske se pa kamera, sa yo pa kamera. La question de violence sou moun, se pa tankou kamera, mete moun nan chita, ap filme l, tou sa, men moun nan bezwen vrè asistans. Moun nan bezwen vrè asistans, men m panse ke òganizasyon fanm ke mwen swiv de nos jours, se plis depi bagay la ka fè buzz, depi bagay la ka bay yon vizibilite, yo foure kò yo ladan, men depi se pa bagay. M pa kwè se Ayiti non, sèlman ki konsa. Bon, non, mwen, m ap pale pou, m ap pale pou kote m ye a. M ap pale pou kote m ye a. Depi l ka fè buzz, mwen swiv yo anpil. Depi se yon sijè nou wè k fè buzz sou rezo sosyo, nou pral tande e òganizasyon. òganizasyon fanm yo. Men depi l pa fè bòz, men menm si l grav, ou p ap tande yo. Ok, mwen sa m ta pral ajoute nan sa ki gen a wè avèk òganizasyon fanm, ou sot di Johanna poukisa li menm, malgre li konstate tout pwoblèm sa yo, li pa fè yon òganizasyon. Wi, li prefere pran yon poz. Anfèt, sa se yon pwoblèm. Anpil fwa, nou toujou anvi dan devan. Lè m di nou anvi dan devan an. Non, se pa paske l t ap dan devan. Non, m ap pale w nan sans ke tout lòt moun k ap fè òganizasyon pou fè òganizasyon. Chak moun fè. Paske li sot di w konsa ke òganizasyon fanm ap montre tankou se djondjon. Sa vle di, pa paske ou gen yon ide, ou gen yon pren, kòmsi ou wè yon pwoblèm ou anvi rezoud, ou pa oblije kou al fè yon òganizasyon pou sa. Ka te deja gen yon òganizasyon ki la deja, epi ou menm ki konstate pwoblèm nan, sèt ou pa nan òganizasyon an, men ou konnen òganizasyon an ap travay byen, ou jis pote kontribisyon pa w, ou pa oblije al fè yon òganizasyon pou sa dirèkteman. M konprann, m konprann sa w di a. Lòt bagay tou pou nou konnen, se konnen chan daktivite òganizasyon an. Talè, talè. Se vre ke. Ban m pran mosyon. M konprann sa w di a. M konprann sa w di a, men men ki pwoblèm ki genyen. Moun ki fè òganizasyon an, si, bon, padon wi, e medam yo ki rekonèt mwen ki gen òganizasyon, gen yon pòs ki pa janm, yo pa janm kite. Kòmsi pa janm gen eleksyon menm pou pòs sa. Nan majorite òganizasyon fanm m konnen. Sa se pòs manman òganizasyon an. Egzakteman. Donk lè sa, lè sa, gon bagay ou vle fè, ou menm ki manm nan òganizasyon an, ou p ap ka fè. Se sa k fè mwen m t ap di ke li t ap pi bon ke ou menm ou fè yon òganizasyon, men ou pa fè yon òganizasyon menm jan ak sa k la yo. Kote ke sa vini jodi a, li fè fòmasyon sou mayo, demen lòt la fè l, sa vini jodi a, li bay manje, lòt la fè l. Donk, se pa nan sans sa. Ou fè yon òganizasyon fanm, si n ap fè, si n ap fè BIC la, w ap fè BIC sèlman. Ou konprann? Kòmsi ou fè BIC la, se pou ou rezoud yon pwoblèm. Se menm jan tankou wè kòmsi, m ka di sa, gen anpil moun k ap fè biznis, ki rele tèt yo antreprenè, men pou antreprenè, fò w rezoud, fò w vin ak yon bagay ki rezoud yon pwoblèm. Anpil moun k ap rele tèt yo antreprenè, yo pa antreprenè, se biznisman nou ye. Bon, wi, se sa, se. Se sa, se sa, wi, se sa k fè m di w. Tankou m ka di w ke moun yo mache sou yon tandans. Vwala. Tankou se bagay tandans. Ou pa oblije, ou pa oblije yon kowòdonatris pou rezoud yon pwoblèm atravè yon òganizasyon. Sa ka toujou rive, yo pa ba w chans, kòmsi kote pou pase, m pa ekate posibilite sa. Men si w anndan òganizasyon, w konstate yon pwoblèm, ou pa oblije al fè yon lòt òganizasyon oubyen al fè yon lòt gwoup pou rezoud pwoblèm nan. Y ap mete w deyò. Men de preferans, ou al wè kowòdonatris la. Y ap mete w deyò, m di w. Yo p ap ba w pase vrèman. W al wè kowòdonatris la, paske men ki pwoblèm k ap genyen. Si yo pa ba w pase, ok. Men m wè l ap fè sans antanke manm, si w al wè kowòdonatris la pou fè l part de sa. Men si w kenbe sa pou ou pèsonèlman, kòmsi ou vle se ou ki pou parèt bon, men lòt pwoblèm nan ankò. Moun nan sèt se li ki manman òganizasyon, gen bagay ou pa. Kòman manman an? Gen bagay. M pa konprann, esplike m kòman manman an. Se yon mank de fòmasyon li ye ankò, yon òganizasyon pa ka òganizasyon pou l gon mèt. Vwala. Otomatikman li òganizasyon, li gentan tounen yon patrimwàn, li pa ka gon mèt. Sa vle di menm si ou menm ou te gen ide a, depi ou gentan akouche l, gen kèk lòt moun ki anbwase l, li pa pou ou ankò. Ou ka la jodi a, demen ou pa la. Men si n ap desann nan reyalite a, si n ap desann nan reyalite, si n ap desann nan reyalite a, se konsa l ye. Depi w di tèl òganizasyon, ou wè tèl moun. Ebyen, pandan w wè tèl moun nan, men èske lefè ke m anvi rezoud yon pwoblèm, èske m oblije ap atann ke moun sa soti devan lè kamera pou se mwen ki parèt? Men kounye a la, sa m ka di, èske se pa paske, kòmsi, depi moun, jan nou di a, depi manman an pa la, kòmsi timoun yo pa sou travay? Èske se pa sa k koz sa? Paske gen anpil òganizasyon, depi moun ki lanse òganizasyon an kòmsi yo pa wè devan, epi gen moun ki, w ap wè gen ti ekip ki kòmanse ap rale kò. Non, men sa k vin rive timoun yo, èske yo byen enbi de kisa? Kèlkefwa se jis kouran y ap swiv. Mwen menm, mwen fè eksperyans ansanm avèk de jèn fi ki nan de òganizasyon, ki pa menm konnen objektif òganizasyon an, ki pa konn anyen, sof ke depi òganizasyon ap fè aktivite, y ap met mayo òganizasyon an, pou yo kapab mete de bèl panse sou stati yo, pou yo kapab lage foto sou Facebook, anyen ankò. Yo pa konn anyen. Si w mande yo yon enfòmasyon, yo pa konnen l. Bon, aspè kote ou di kote si kowòdonatris la pa la, lòt moun yo p ap travay. M panse i tou gen aspè kote ke moun nan pa byen enbi de kisa i sipoze fè anndan. Li jis nan foul la, men i pa konn ki wòl li, kisa i sipoze fè antanke manm. Epi moun nan ki gen vrèman direktiv, ki konn kisa, anfèt, bon misyon oubyen vrè objektif òganizasyon an, se kowòdonatris la. Se vre kowòdonatris la ka chita avèk yon komisyon, oubyen yon komite pou di me chan daktivite nou, me vizyon nou, me objektif nou, kòmsi nan yon fraz. Men kòmsi tout bagay la devlope kòmsi anndan tèt li. Pa kont jan pou l ta transmèt li a, li ka petèt pa transmèt li konsa, oubyen li ka transmèt li, li pa rive sou tout moun jan ke li menm l ap imajine l nan tèt li a. Fè si i di tèl bagay, li pwopoze pou tèl bagay fèt, epi otomatikman li pa la, li fon ti malad oubyen li fon ti deplase, pwojè a tou tonbe nan dlo, ki pa ta sipoze sa malerezman. Enben ok, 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 ann tounen nan sijè a, paske m panse nou ka fè yon chita pale sou sa, kòman ke moun ki gen òganizasyon ta sipoze jere yo, kòmsi òganizasyon fanm yo jan yo ta dwe mache, kòmsi pou jere yon seri de bagay. E Mirose? Wi, nou ka wè kèk konsekans de VBG yo. E m pa konn kisa Joana ap di sou konsekans yo. Bon, nou te wè diferant fòm de VBG ki genyen. Konsekans ki genyen nan VBG yo, genyen blesi. Blesi tankou vyolans fizik la, ki kapab kite de mak, de blesi. Genyen de gwosès non dezire ke nou te wè, moun nan kapab ansent san ke li pa t atann li ansent swit a yon vyolans seksyèl. Genyen de twomatism ke kèlkefwa nou jije yon moun ki gen twomatism, men se yon mank de fòmasyon. Tankou pa egzanp nou kapab wè gen fi mwen tande istwa yo, gon dam mwen tande ki polisye, li pa vle wè gason. Kòman sa li pa vle wè gason? M panse ke sa se yon twomatis ke moun nan gen ki pa geri. Kòmsi, ah, ok. Ki pa geri. Lè konsa, selon ou menm, kisa w panse moun sa ta, kisa w panse selon ou menm moun sa ta dwe fè? Bon, yon moun ki gen yon twomatis, se yon moun ki sipoze fè yon terapi avèk yon pwofesyonèl nan sante mantal. Men, si w ap pretann ke w fò, si w ap pretann, si w, kèlkefwa tou moun yo konn gen lide vanjans, ou ka wè moun nan fin sibi, li di w bon, ok, bon, dorenavan, li p ap gen kenn respè pou gason, osinon, li p ap janm respekte gason, li p ap janm, tankou moun nan ka sibi yon vyolans pa rapò avèk yon moun li te ye, epi dorenavan, li di w li p ap janm gen kenn yon sèl gason nan vi l, tou sa yo se son dè twomatis. Nou konn pote jijman sou yo, men se son dè twomatis ki fè moun nan, kòmsi moun nan tou chanje. Sa vle di se bon, li te twò bon moun, bon kounye a la li livre l. Ok, sa vle di bagay yo vire. Wi, sa yo se son dè twomatis ki konn fè moun yo. Ki souvan pa nan avantaj moun nan, san ke li pa rann kont. Egzakteman, li pa nan avantaj. Moun nan son moun ki malad, ki sipoze swanye, men ki pa konnen, pò malere. Paske nou pa vrèman ba sa. Men kounye a la, nou di ke li pa nan avantaj moun nan, sou kisa n baze pou n di ke li pa nan avantaj moun nan? Otomatikman ou twomatize, ou sipoze chèche trètman, depi ou twomatize, ou sipoze chèche trètman. Se pa desizyon pou w ap pran. Men m panse anpil fwa tou, se paske moun nan pa konsyan de sa. Li pa kon, egzakteman. Anplis tou, antouraj ou, òganizasyon fanm yo ta sipoze la pou ede yon moun ki nan yon sitiyasyon konsa. Si toutfwa ou twomatize aprè yon vyòl, ou sipoze chèche trètman. Se pa lè sa pou w ap di, bon, dorenavan ou p ap ki sesi, osinon ou ap ki sela. Se pa lè sa pou w ap pran de desizyon, se lè pou ke w ap chèche trètman, epi pou w kapab avanse. Òganizasyon fanm yo gen anpil travay pou yo fè. Malerezman, yo pa konnen, yo pa konn objektif yo. Kèlkefwa, yo konn panse se sèlman pou. Anfèt, yo ka di l, men yo pa fè swivi yo ta sipoze fè vre. Men, yonn nan pwen m ta renmen nou, anfèt, pale de li, ou dimwens 1, 2, 3, 4, kisa kòmsi konkrètman yon moun ki sibi vyòl sipoze fè? Tankou wè yon moun ki sibi vyòl lan, se vre ou ka petèt pa alèz pou pale de li, men kòmsi lè moun nan santi l ok, sa se moman pou m denonse sa k rive m nan, kisa l ka fè? An tèm de demach legal. Legal, medikal, tout sa yo. Bon, m ap kòmanse an tèm de demach legal. Yon moun ki sibi vyòl, ki ta renmen jwenn jistis, osinon ki ta renmen depoze yon rekèt, sipoze, jan ke nou sot di l talè a, premye sa pou fè, se ale nan yon Komisarya? Non, nan yon Lopital? Nan yon lopital, pou kapab pwokire w de yon sètifika medikal ki di kote ke doktè a ap konfime ke li te wè de déchirure, li te wè de lezyon, menm si pa t gen déchirure, men doktè a ap wè kanmenm. L ap wè ke depi te gen yon penetrasyon san konsantman, doktè a ap wè. Otomatikman ou fin pwokire w de yon sètifika medikal, kounye a ou kapab rejwenn biwo asistans legal. Biwo asistans legal se yon ansanm de biwo ke yo mete nan chak chèf lye yo, nan chak chèf lye yo, ki kapab fè asistans ansanm a moun ki viktim de vyòl. Ki gen yon ansanm de avoka, yo rele avoka sa yo, mwen pa sonje non avoka yo, ki gen yon ansanm de avoka, si toutfwa moun nan pa gen mwayen pou li peye yon avoka, avoka komi dofis. Si moun nan pa gen mwayen pou li peye avoka, pou avoka yo kapab fè swivi, men si toutfwa moun nan gen mwayen pou li peye yon avoka, li kapab rejwenn yon avoka ki ap fè swivi yo ansanm avèk li. Men pou moun nan asire l, etan done ke sistèm nan kèlkefwa yo ka jete rekèt la, depandamman de agresè a, men pou w kapab asire w, ou kapab rejwenn dè òganizasyon pou kapab medyatize sa k pase a, men pou w kapab medyatize l, fòk ou pa gen kenn wont, fòk ou pa gen kenn kilpabilite sou do w. Kounye a la, ban m poze yon kesyon. Èske w panse yon moun ki fin sibi, ann di yo vyole, èske w panse moun sa ka, kòmsi, se vre ou sot pale, yo ka medyatize sa k pase a, èske w panse moun sa ka parèt dèyè kamera kòmsi pou chita li menm, li pale de sa k sot pase a, oubyen son, oubyen èske se gwoup oubyen òganizasyon fanm ki li ladan l lan ki dwe fè swivi oubyen se li menm pèsonèlman? Moun nan kapab medyatize sa k pase a san ke li pa afiche l, li kapab rete dan lanonima. Men lesansyèl se ke w denonse agresè a. Se pa tèt ou ou pral vin denonse. Sa vle di ou kapab eksplike sa k rive a san ke ou pa bay non w, ou pa bay imaj ou. W ap denonse agresè a. Si posib, w ap bay non agresè a. Se pa si posib, w ap bay non agresè a paske piske agresè a nan sosyete a, se pa sèlman ou ki an danje. Wi, gen lòt moun. Tout lòt jèn fi an danje. Sa vle di w ap denonse, w ap di moun sa, se yon kadejakè. Ok, mwen, lòt, bon, e pa pou m fè. Non, wi. Non, kòmsi, mo kadejakè a. Non, e pa mo kadejakè a, non, gon jan m reflechi bagay la. Mwen medyatize sa, li enpòtan. Men li gen danje dèyè do l. Li gen danje dèyè do l. Pandan ke m ap denonse moun sa, èske menm jan gen des avocats commis d'office ki la pou fè swivi yo pou mwen, èske gon lòt antite ki la tou pou asire sekirite pa m? Paske otomatikman. PNH la la, PNH la la. Otomatikman m medyatize sa, moun nan i konnen sa i te fè m nan. E i deja konnen se li m sible, se avè l m ap pale. Si l gen sifizamman de pouvwa pou kòmsi pou anpeche avoka fè swivi, sa vle di mwen menm i te deja jwenn mwen nan kòmsi pou l vyole m, sa vle di m gentan nan pozisyon kote ke m trè vilnerab pa rapò a li menm, èske gon lòt antite ki la pou ki pwoteje m pandan ke m ap medyatize sa, m ap denonse moun nan klèman? Otomatikman ou denonse yon moun sou rezo sosyo, ou bay non moun nan, ou bay tout enfòmasyon de moun nan, L ap nan kache. Kapab di ke ou pwoteje. Se si w nan kache, kòmsi w ap rakonte bagay la an ti zòrèy, de zòrèy. Talè, talè. Redi sa w sot di ankò? Otomatikman ou bay moun nan sou rezo a. Depi w deja denonse moun nan, an kèlke sòt ou pwoteje. Paske lavi w sou moun nan, se tankou ou remèt vi w sou moun nan devan tout moun. Ou eksplike sa moun nan fè w. Men pa bliye nou an Ayiti. Bon, wi, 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 nou p ap bliye ke nou an Ayiti. Nou p ap bliye ke nou an Ayiti. Men moun nan sou kont ou, si toutfwa mwen vini, mwen eksplike ke bon, men m te nan lekòl, direktè a vyole m. Mwen bay non direktè a, mwen eksplike tou, epi demen si Dye ve, mwen mouri. Èske ou mouri demen si Dye ve, vle di se direktè a ki touye w? Otomatik! Otomatik. Ok, m panse ke premye sispè a ap se li menm. Menm si se pa ta li, premye sispè a ap li menm. Menm si se pa ta li. Menm si se pa ta li, osinon yo sekestre m, osinon yon lòt bagay rive m. Bon, m panse ke se sa se yon lòt fason ke l ap konfime sa m te di a. Se yon lòt fason l ap konfime ke wi, li te agrese m vrèman e lefè ke m fè sa, men sa l fè m. Paske kèlkefwa, yo konn bay moun yo presyon sa yo ki konn fè ke medam yo pa denonse yo. Yo konn bay presyon, di depi w eksplike sa, depi w site non m nan koze, m ap tiye w. Men se yonn nan bagay ki fè medam yo pa denonse, men se paske yo pa vrèman byen enbi. Denonse yon moun, se yonn nan fason pou w pwoteje tèt ou. Denonse moun nan se yonn nan fason pou pwoteje tèt ou. Si ou pral eksplike moun sa tou piti, woy woy, w ap chichi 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 nan zòrèy moun, ou pa fè sa kòmsi ou denonse l nòmalman, w ap kite se moun k ap mache avèk koze, ou plis an danje. Men lè se ou menm ki vini ou denonse l, la se yonn nan fason pou pwoteje tèt ou. Ok. E, sa m ta pral di, denonse moun nan, e, medyatize, paske ou ka denonse moun nan san ke li pa medyatize, men aspè pou medyatize sa a, e lòt aspè m gade ladan, se pa yon bagay pou fè sou emosyon. Sa vle di pou annik leve entèl vyole m, epi m tou bloup, m rale telefòn nan m, epi m kòmanse pale de sa sou. Ou live sou TikTok. M live sou TikTok. M kòmanse pale de sa. M panse gen anpil bagay ki sipoze fèt kòmsi pou asire w ke apre sa w fin fè a, non sèlman w ap ka ankese tout sa k ap vini yo, paske pa bliye, medyatize a, lòt aspè li gen se bay lòt moun ki pa fòme opòtinite tou pou vin demanti w. Sa vle di pa ekate posibilite sa yo. Wi, nan kòmantè w ap jwenn moun k ap di w. Pandan ke w ap denonse sa w sibi a, ap gon ti minorite k ap kwè w, k ap konprann ou. Men kòmsi ap gon gwoup moun tou k ap di se dèyè views ou ye, se ou dèyè, kòman m ta di sa menm, kraze entèl, bagay sa yo. Sa vle di fòk se yon moun psikolojikman, fòk gen yon travay ki fèt byen avan ou rive nan faz sa. Tout sa yo se konstriksyon sosyal, se paske yo konstwi nou pou nou kapab kesyone yon moun ki di l viktim. Se, bon, anfèt, yo konstwi nou, yo leve nou konsa, men m panse ke jan ke ou di l la, e otomatikman ou santi w prè. Si w pa santi w prè, gen moun ki sibi vyòl, depi yo tande vyòl, epi yo gentan destabilize. Sa vle di moun sa poko prè pou l pale de sa k te rive l la. Se yon moun ki poko prè, ki ka nan pale sa k te rive l la. Se sa k fè, fo ke moun nan wè de psikològ. Kèlkefwa moun nan viktim, moun nan pa menm janm di anyen, moun nan fè 2, 3 zan, moun nan pa janm di anyen menm. Epi, moun nan pou li, li panse ke li oke, poutan se pa vre, ou pa oke. Ou pa oke, ou sipoze gen de swivi ki fèt, de egzamen non sèlman fizik, men osi psikolojik pou yo fè pou ou, paske le pli souvan vyòl yo konn kite de sekèl, yo konn kite de twoma, yo konn kite de, tankou w ap reviv bagay la, flashback, chak tan w ap reviv li. Men si w fè silans, si w fè silans, non sèlman ou fè silans, ou ekspoze vi w pou an danje ankò, sa vle di moun nan pral pran pye, paske w fè silans. Si l jwenn ou yon lòt jou, l ap refè l. Si l jwenn menm moun nan? Wi, si l jwenn, wi, si moun nan vyole w lè w fè silans, ou ekspoze tèt ou ankò, wi. Ou ekspoze tèt ou pou moun nan refè w sa, pou l pran an pratik. Mwen sonje yon fwa m t ap travay nan yon pwojè, se te sa yo, gon ti dam ki te rete nan yon zòn, se yon moun nan zòn nan ki abitye vyole l. Men moun nan ba l presyon, moun nan di l li pa dwe janm di sa. Sa vin tounen yon abitid. Li tèlman vin tounen yon abitid, moun nan zòn nan sispèk li tankou yo vin twouve tankou se madanm ak mari yo ye. Alòske non, li son relasyon ant agresè ansanm avèk yon viktim. Talè, se pandan ke moun nan ap vyole, wi. Wi. Men ou pa denonse sa. Ou pa janm denonse sa. Ou pa janm denonse l, pèsòn moun pa konnen si se vyolans li ye. Nan yon vyolans fizik, yon vyolans fizik, bon, ban m fon ti pran yon pwen ki trè enpòtan. E kòd penal mete vyòl nan kad krim. Nou konnen gen 3 enfraksyon, gen kontravansyon, gen deli e gen krim. Krim nan se dènye nivo denfraksyon an. Kòd penal mete vyòl nan kad krim. Yon moun ki son vyolè, w ap gen sèlman vyolans seksyèl la, yo mete l minimòm 10 an de prizon. Men 10 an de prizon an kapab ogmante. Oubyen reprann sa pou nou di sa pi fò. Yo mete minimòm 10 an de prizon, men li kapab ogmante depandamman de ki kantite lòt enfraksyon ki mete ansanm avèk vyòl la. Paske si w fè vyolans seksyèl sou yon moun, li kapab akonpanye de vyolans sikolojik. Paske si w fin fè l, ou di moun nan si l di sa, w ap tiye l, se yon dezyèm enfraksyon ou fè. Osinon si w te ba moun nan kou, osinon tou si w te jwe sou otorite w gen sou moun nan. Tankou si w se papa moun nan, ou se parenn moun nan, ou se direktè legliz, ou se pwofesè, ou pi gran pase moun nan nan zòn, ou gen 15 an anplis de moun nan, tout sa yo, akonpanye, sa yo se yon ansanm de lòt enfraksyon ki pral fè w ka rive jiska 50 an prizon. Sa di kèlke pa. Mwen, yon moun ki ta fè yon bagay konsa, mwen m pa nan bay 10 an prizon non, paske otomatikman ou vin lage, ou vin pwoblèm pou sosyete an ankò. Kèlke pa, m ka di viktim yo gen anpil pouvwa, men lefè ke yo pa fòme, yo pa konnen tout sa yo. Non, non, ou pa fòme, moun nan ap ba w presyon, ou fè silans. Demwazèl la, e lè ke mwen te eksplike l, li vini, se yon pwojè kòmsi ki te sou anonima, men sof ke mwen t ap travay ladan antanke psi. E lè ke n ap fè entèvansyon endividyèl, la fòk mwen fas a moun nan. Sa vle di mwen konn istwa moun nan trè byen, mwen pa konn non moun nan, mwen pa konn zòn moun nan, moun nan pral vin eksplike m sa k te rive l la. Lè ke m ap aprann se yon moun zòn nan e ke tout moun zòn nan vin ap di se madanm ak mari, li menm li konnen an li menm, li di se yon bagay ki kòmanse byen avan, ki te kòmanse ansanm avèk yon vyolans. Sof ke mesye a di depi ke yon jou menm li tande sa, l ap tiye l, li menm li pa vle yo tiye l. Kounye a sa vin fè chak tan, ofinal chak tan mesye a fè l siy, li rejwenn mesye a. Paske sa m rive konprann nan jan de agresè sa yo, anpil fwa yo vrèman manipilatè. Wi. Epi dèfwa tou yo soumoun anpil tou. Yo itilize vyolans sikolojik, yo itilize abi dotorite. Paske depi moun nan konnen i gen tout pouvwa sa sou ou, epi konnen tou, ou menm ke i di yon bagay, sa depi anlè yo deja pa kwè w. Wi. Men m twouve sa kòmsi m pa, poukisa ou pa kwè? Paske moun sa tou l ap chèche epi mete, li menm ki ta sipoze jennen, se ou l ap mete nan yon pozisyon kote ke pou se ou ki jennen. Kòmsi moun nan ka fin fè w sa. Kòmsi l ap montre w ke sa l fè w la, kòmsi se yon bagay ki nòmal, epi tou, kòmsi se paske swadizan i gen kòmsi kèk bagay i ka ofri w, ki fè i fè jan de bagay sa yo. Epi tou, li gen sipò kominote pa nou k ap ba l rezon sou tout sa yo. Paske yo pral di se, ah, de ti dam sa toujou ap mache toutouni. Sa ka rive w. Ou toujou nan lari tout lannwit, nòmal pou sa rive w. Èske sa talè, talè, talè. Sa se kèk konsèy, èske m ka di konsèy ke nou ka pataje ansanm avèk moun nan pou lè yon moun. Non, talè, avan ban m di yon bagay. Èske jan yon moun abiye vle di ke m dwe kòmsi agrese l oubyen kòmsi m dwe vyole yon moun konsa? Men moun yo pral kesyone. Majorite moun. Paske sa k pase, moun nan abiye jan l vle, nan fason ki fè l plezi, jan l santi l byen. Men èske jan w reflechi a, se tout moun ki reflechi konsa? Wi, bon, menm sou rezo sosyo yo, gen nan vyolans baze sou le genre, gen vyolans nimerik. Menm sou rezo sosyo yo, ou kapab wè yon fi lage yon foto, osinon li fè yon videyo yon jan, epi ou tande, ou wè moun yo ap fè kòmantè. Ap fè de kòmantè kote ke y ap di, men ni, apre sa n a mache di moun kadejakè, n a ki sesi, Epi moun nan ap di w de bagay ki pou mete w mal alèz, kòmkwa si li te jwenn ou, men kisa li t ap fè w. Sa, tout sa yo se vyolans vèbal. Paske jan n ap di a, m sonje m gen yon zanmi ki t ap pale avè m yon lè, k ap di m ke li te timoun. Gen yon moun ki nan zòn bò lakay li ki vyole l. Men kenn moun pa janm konn sa jiska prezan. Kounye a, m ap mande kisa, kòmsi, kisa nou, kisa w fè? Èske w pa ale lopital? Kòmsi, èske paran w pa konn sa? Kòmsi, pa gen moun menm ki konn sa? Li di non, li kòmsi sa rive l, epi li kenbe l. Li kenbe l pou kò l. Men li pa konn konbyen lòt moun mesye a fè sa tou. Vwala. Ou fè silans, ou ekspoze ti sè w, ou ekspoze ti fanmi w, ou ekspoze pitit ou menm. Non sèlman li fè silans, kòmsi, men m di, m pa wè poukisa. Epi s on lè, li rele m, li di m konsa, kèt, m gon pwoblèm la. M di, sa k pase? Li di, menm moun m t ap esplike w bagay de li a, li di, moun nan di l ke, ou konnen se kounye a pou m te jwenn ou, pou m te fè w sa m te fè w la. M di, men poukisa w pa pwofite kòmsi pou denonse moun sa? Kòmsi moun nan m pa konnen, m pa konnen kòmsi ki fòs moun nan gen ki fè ke li pè denonse moun nan swa pou moun nan pa touye l, men moun nan ap viv nan menm zòn avè l. Ou ka pè denonse paske jan nou di a, sosyete a, e agresè a jwenn sipò sosyete a. Se nòmalman òganizasyon fanm yo ta sipoze la pou ap fè de fòmasyon ansanm avèk fi, de fòmasyon avèk gason pou konnen tout bagay sa yo. Men non, w ap wè medam yo an 2024, yon fi vin denonse yon agresè, e yon agresè ki te deja genyen konpòteman agresif. Lè m di konpòteman agresif, se pa konpòteman kòmsi sou rezo. Lè w ap gade kontni moun nan, ou wè se yon kontni agresif li ye. Sa vle di yon bagay ke moun te sipoze deja sispèk, yo te sipoze deja ap kesyone, men non, e gon moun ki vin denonse l, n ap wè yon pakèt fanm, majorite fanm pa kwè l. Yo pa kwè l. Poukisa se sa w kounye w vin di sa? Sa w t al fè nan chanm moun nan? Moun nan pa mennaj ou, sa w al fè nan chanm li? Sa w te panse? Kisa nou panse de, kòmsi, ki fè, kòmsi, moun yo ka pa rive kwè talè? Kisa nou panse ki ka fè moun nan pa rive kwè, kòmsi yon moun vin lakay mwen, epi m vyole moun nan, epi l al di yon lòt moun sa, men poukisa moun nan kòmsi pa kwè, men li pito kòmsi ap chèche yon jan pou montre moun nan, e se ou ki antò, sa pa posib pou fè sa. Se pa paske l pa kwè non, se jis montre l ap montre ke w antò, ou pa t dwe vin la. Ou menm ki bezwen èd, ou menm ki bezwen sipò, se ou l ap kilpabilize. Li montre w sa nòmal, si w t al anndan chanm moun nan, ou pa ka di se ou pa t dakò, se pou sa w vini. Se sa moun y ap di, alòske non. Sa m ap ajoute, se, ban m ajoute sa, se nou wè kòman sosyete a ye, nou wè kòman yo reflechi, nou wè tout avantaj yo bay agresè yo. Se sa k fè nan ka sa, m ka konprann ke moun ki agrese a, viktim nan, poko ka prè pou l pale, men youn nan bagay ki pou ba w rezon, byen ke w deja gen rezon pa w, ou deja viktim deja, men youn nan bagay pou gen kòm prèv, m te ka kòmsi priye moun nan gras pi pa kite pase, se prèv yo. W ap pale de moun ki viktim nan. Ki viktim nan. Sa vle di, al fè kòmsi al wè yon doktè kòmsi pou fè sètifika medikal la. Depoze plent lan. Depoze plent lan. Se vre w ka poko ka pale sa o gran piblik. Men an ou menm ou konnen w gen prèv ou chita la. Du moman kote ke ou prè, tout moun kounye a ka pral vin demanti w yo e kounye a w rale prèv ou. Men lè ke ou pa fè kenn swivi ditou, men ou rive nan moman ke ou ka pale, lè moun sa yo ki pa fòme ap demanti sa w ap di a, malerezman ou pa gen prèv. Ok. Sa vle di pa kite sa pase menm. Ou deja viktim deja, nou deja wè kòman sosyete a ye avèk nou malerezman, se kouri al fè prelèvman yo, gade si ou pa jwenn yon maladi seksyèlman transmisib, si w pa ansent, tout sa yo, fè tout sa yo kòmsi mete sa yo yon kote. Du moman ke ou prè pou pale, ou vini avèk tout prèv ou. Ok, men pou fè swivi legal yo, ou ka pa gentan jwenn prèv, osinon si petèt inyorans ou fè ou pa gentan jwenn prèv, yon moun ki vyole w, se si ke se pa premye moun li vyole. Osinon, menm si li pa vyole yon moun deja, men se ke li fè tantativ la. Se sa k fè li bon pou denonse moun nan, petèt ou kapab jwenn yon moun ki te viktim deja. E si toutfwa ou pa t gentan jwenn, ou pa t gentan gen sètifika medikal ou, ou pa t gentan gen lòt bagay, petèt w ap jwenn soutyen moun sa. Yon moun, yon lòt moun ki nan antouraj li, ki te viktim deja, paske se, li ka se pa ou l premye fè sa. Yeah, paske m ta pral mande, m ta pral di nou sa, nan ka ou kote yo pa jwenn prèv, se kisa ki, kòman sa ap ka jere. Epi tou, sipò òganizasyon yo, òganizasyon yo ta sipoze gen tout wòl sa, si yon fi nan òganizasyon, rejwenn yon òganizasyon, di me sa k te pase, li pa t gentan jwenn prèv, li pa gen prèv, m panse ke sipò òganizasyon yo, depi moun nan trè, trè, se pa sèlman enfliyan, depi moun nan trè koyeran, depi moun nan trè koyeran, moun nan eksplike dat, lye, lè, li trè koyeran nan sa l ap eksplike a, m panse ke y ap ka fè swivi ansanm avèk li. Ok, kounye a la kòm gason, èske nou pa panse kòmsi gen fi ki, si yon fi ta vle, kòmsi sa l ap di a, kòmsi l ap montre ke viktim, ke se yon moun ki vyole, padon wi, m pa konn vyole moun non. Epi sa rive kòmsi men sa moun ap di a li pa vre. Kòman kounye a kòman y ap fè pou wè ke ey men sa moun ap di a m pa fè l vre. Bon, m pa Oubyen kòman n ap konsidere yon ka konsa, an di l konsa pito. Ok. Mwen menm pèsonèlman, pa rapò a eksperyans mwen, mwen pa kwè yon fi pral vin di ke yon gason vyole l pandan ke pa t gen kenn tantativ, pa t gen kenn anyen ki te fèt. Si moun nan vle fè w mache, mezanmi, gen sa. Ok, men kounye a nou pral gade. Si toutfwa sa rive. M ap ba w egzanp, m ap ba w egzanp. E m pa konn si w t ap swiv sou rezo a, dosye Neymar. Ou pa t wè sa, kote ke li nan yon chanm otèl, epi gen yon fi ki avè l, epi kòmsi fi a ap jwe, chans pa misye te gen kamera, ki kòmsi ki ap filme aksyon yo. Kòmsi fi a ap jwe yon jan pou l montre ke apre se misye ki vyole l. Donk, chans pa misye, te gen yon kamera ki la, kòmsi ki la, kòmsi kòm prèv. Donk, nan ka ke, kòmsi, nan sans mwen, pa t gen kamera, kisa ou t ap fè? Paske, aletranje, depi yo di moun nan, kòmsi, viktim, yo pran sa o serye, ki kontrèman a kote n ap viv la. Donk, se sa k fè m ap eseye di nou, kòmsi nan ka ou kote ke moun nan vini di, bon, mwen, entèl te vyole m. Men sepandan, se pa vre, moun nan pa gen prèv de sa. Li pa gen prèv, donk, kòman n ap jere yon ka konsa? Èske. Ok, wi. Jan ke m t ap di w la, mwen di ke li yon ti jan difisil pou moun nan vin di konsa ke yo vyole l, pandan ke pa t gen kenn tantativ. E egalman tou, m panse ke si toutfwa yon moun vin di sa, e ke se pa t sa, m panse premye bagay yon moun pral gade se si toutfwa gason an ta va plede non koupab. Si toutfwa ke ou demanti sa moun nan te di a, nou pral gade antesedan w avèk moun nan. Antesedan w avèk moun nan, bon, byen ke an Ayiti yo poko rive nan sa, teksto ou menm avèk moun nan, kantite apèl ou menm avèk moun nan, kiyès ki rele lòt, kiyès ki toujou plis ekri lòt, tout sa, kiyès moun ki t ap chèche osinon kiyès moun ki, pou nou ta va wè nati relasyon ou menm ansanm avèk moun nan. Èske gen yonn k ap fòse lòt? Paske si fi a ap chèche sa, tankou nan ka Neima ou eksplike a, si se fi a k ap chèche sa, nou kapab ou kapab wè si toutfwa ou antre nan mesaj li ansanm avèk Neima, tankou li menm li t ap chèche yon bagay pou l pwovoke yon bagay. M panse ke y ap jwenn yon ti fay, y ap jwenn yon enkoyerans kanmenm nan diskou osinon nan konpòteman moun nan fas a moun ke li denonse a. Y ap jwenn yon ti fay kanmenm paske. Epi moun ki pa fè l la tou ap fè tout sa k depann de li pou pwouve inosans li. Wi, men nan sans ke kote m ap di nou an, se nan sans ke kote moun nan konnen depi sa rive, paske fi a konnen depi sa rive otomatikman, paske m ap pran egzanp Neima, ya, y ap priyorize l, epi moun ki fè sa yo le pli souvan yo fè l pou kòb. Men sa pa vle di ke yo p ap tande agresè lan tou. Wi, epi tou nan jistis, depi yo akize w, se ou menm ki pou pwouve ke w inosan. Moun nan pa oblije pwouve sa l di w la. Se ou menm k ap pwouve le contraire. Ok. Depi moun nan gentan depoze yon rekèt pou ou, se ou k ap pwouve ke sa moun nan di a, se pa sa. Ok, mi Mwen kwè gen yon bagay ki rele alibi, bon, m pa konnen si nou rive jiske la an Ayiti. E si moun nan di w t avè l, men nan ki lè w te fè l sa, etsetera, ou gon moun ki ka di ke, oubyen ki ka pwouve ke se avè l ou te ye nan moman an, m panse tout sa yo ka jwe an favè w, m panse nan ka sa w p ap agresè la, w ap yon viktim. Wi, gen gason ke yo konn. Lè sa e gason an k ap viktim la. Epi lòt aspè nou ka fon ti touche tou, se pa sèlman fi ki sibi vyòl. Wi. Men se yo vann li yon fason, kote ke timoun, ti gason an piti, epi se yon tantann oubyen yon manman di w konsa, se li k pou premye fè bagay ansanm avèk ti gason. Sa se vyole w vyole timoun nan. Paske pa gen konsantman nan sa w fè l la. Men pa kont kijan yo vann li, yo vann li kòmkwa mwen ti gason m ye, m nan fanm bonè, m sesi sela, men pa kont se yon mank de fòmasyon, se vyolans y ap fè sou timoun nan. Men jan yo vann li an, yo pwouve l ke kòmsi se yon bagay ki nòmal, li nan fanm bonè, sesi sela. Talè. E gason sibi vyòl. Talè, pou kòmsi yon moun, kòmsi m gen tantann mwen, m gen 8 an oubyen m gen 10 an, epi pou se li menm ki premye fè bagay avè m. Gran sè, gran kouzin, e mwen menm, eksperyans m fè ansanm avèk gason menm, majorite zanmi m, w ap toujou tande yo di w, keseswa premye relasyon yo, yo te genyen l swa avèk yon manm nan fanmi yo ki pi gran. Le pli souvan se sa. Men poukisa? Kisa sa fè? Yo fè bagay premye fwa nan 5, 6 an, se yon moun ki pi gran ki fè sa. E ki nan fanmi yo. E ki nan fanmi paske yo poko soti, yo poko. Epi yo vann yo sa yon fason ki nòmal kòmkwa ou nan fanm bonè ou jènjan. Wi, gason an fyè de sa. Ah, m pa, talè, talè, talè. Men kisa m chèche, m ap chèche konprann kote fyète a soti la. Paske si m nan laj sa. Kòman pou, kiyès pou ta mande? Moun yo k ap fè sa pou ta mande. Paske sosyete a montre w se ti macho ou ye, se. Oh, macho. Nan fanm bonè. Wi, se sosyete a wi ki konstwi nou. E mesye yo pran l tou pou fè lwanj. Se sosyete a ki konstwi nou. Donk tout sa yo se enkonvenyan ki gen nan jan lan. Sosyete a konstwi w Ou dwe konsa. Menm si se pa nan sans timoun piti, si yon gason ta va ekri sou rezo di yon fi te vyole l, w ap wè bagay la tounen tapaj. W ap wè l tounen tapaj, men se paske sosyete a montre w, bon, menm si sa ta rive tout bon, gason an menm ap fyè. L ap trè difisil pou l monte pou l denonse sa. L ap fyè, l ap fyè. Kòmsi pou yon fi vini epi vyole m epi m fyè de sa. Wi, l ap fyè. Anfèt, fyète a se pa kòmsi, bon, m ka di, i vin gon aspè, se pa paske w fyè vre, men se paske ou deja konnen sosyete a ap mal pran w. Kijan sa ap rive sou ou, lefètke w pral di yo vyole w, kòmsi bagay sa parèt enkwayab pou tout moun, kòman w fè w gason, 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 pou yo vyole w, ou parèt raz. Men apre yo di w pa gason. Sa vle di tout sa yo pral anpeche ke w vin denonse sa. Tankou wè pou gason madanm a w ap bat. Ou pa ka gason, ou pa ka denonse pou e di, pou e oze di madanm te leve men sou ou. Sosyete a pa pèmèt ou sa. Bon kote i funny, se lè ke gason sa wè yon lòt fi k ap bat yon lòt gason. Nèg sa pa gason pandan se li y ap pran bon kalòt anndan lakay. Wi, wi, wi. Sosyete a fasone w konsa. Men tout sa se vyolans. Men poukisa m pa ka denonse kòmsi si m gon fi nan kay. Se pa kò w pa ka, se sosyete a ki leve w konsa. Presyon sosyete a fè ke antanke gason ou pa sipoze nan faz sa yo kòmsi pou w ap di konsa ou sot bat ou. Sa di fi a bat mwen, li bat mwen. Non, se pa paske l bon, li pa bon. E ou menm, e ou menm ki Men ou menm, pa rapò a presyon, sosyete a wè sa, ou pa pral denonse sa. Mwen menm m ka rele Miwoz pou m di mari m bat mwen. Men ou menm, èske w ka rele yon lòt gason pou di men Miwoz te leve men sou ou? L ap kase yon kout ri, l ap di w serye nèg. Oh non, non, mwen m ap di sa. M ap di sa mwen menm. An sa di pou fi a frape m, kòmsi m pa ka di yon moun ke fi a te frape m. E pa frape w riposte apre non. Men se frape kòmsi se li k toujou ap frape w. Egzakteman, frape w l ap bay. W ap kriye. N ap gade, èske nou konnen, èske nou konnen sa rive? Gen anpil nèg wi madanm yo ap bat yo wi, menm mennaj yo ap bat yo wi. Men yo pa ka eksplike sa, paske sosyete a pa pèmèt ou. Jan yo sot di a son ti kòk ou ye, fò w kosto, fò w djanm, fò w fè kò di. Se tankou w pa sipoze gen santiman. Fò w fè kò di. Ou pa ka fè kò mou. W ap wè menm lè y ap bat ti gason, w ap wè l ranje men l konsa. Ou pa ka gason y ap bat ou pou nan wouyy, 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 wouyy. Menm si fò w mal, fò w resevwa kou yo yon jan. Se gason w ye. Pa gen pwoblèm. Se yon di gason w ye. E ann avanse non, Mirose, kisa n gen kòm dènye dènye pwen oubyen ki kote nou ye nan chita pale a? Wi, lòt aspè nou ka touche se mande moun yo, ou di mwens ede yo konprann ki enpak lè y ap pale avèk yon moun ki viktim genyen sou li. Tankou gen de bagay ou ka di moun nan ki ka fwase moun nan e koz lòt moun ki viktim pa vin pale, pa vin denonse. Tankou lè pou moun nan di w li viktim, entèl vyole l, w ap al mande ki rad ki te sou li. Li di w entèl te vyole l, lè l di w se nan chanm entèl, ou mande l sa l t al fè nan chanm nan. Pa gen anyen ki di ke si m antre nan chanm ou, se paske m vle pou nou fè sèks. Menm mari yon moun k ap dòmi nan do l pa vle di si m manyen w oubyen m pase pye sou w, se paske m anvi nou fè bagay. Pa gen anyen ki di sa. Epi sa se youn nan aspè pou nou touche tou, se lè ke moun nan marye, kapab genyen vyolans nan relasyon an. Vyolans konjigal. Wi, depi pa gen konsantman, se vyolans. Sa vle di si moun nan vle, li ka denonse mari l kòmsadwa. Talè, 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 poko, ret la, ret la, ret la, ret la. Men, lè moun yo ap marye, yo toujou di ke fi a pa dwe, depi mesye a vle, se fò fi a mete disponib. Enben, on move fòmasyon sa ye, ou pa ka di depi mesye a Men poukisa, men pou, wi, m dakò, men poukisa kòmsi lè yo di moun yo pa Tout sa fè pati de konsepsyon, konstriksyon sosyal la tou. Konstriksyon sosyal ki pa bon. Paske sosyete a konstwi nou, si de moun konsantan al fè bagay, se gason k kraze fi a. Sosyete a montre nou sa. Sa vin fè kounye a tou, medam yo plizoumwen konsidere sèks la se tankou se yon devwa yo gen anvè mari yo. Alòske non, se yon jwisans ke nou tou de, nou tou de ta sipoze bezwen l, nou tou de ta sipoze epanouyi pandan ke n ap fè l. Men kounye a la, ou tande yo di w depi w marye, depi mari w bezwen. Men non, ta sipoze se yon bagay nou tou de anvi fè, nou tou de, nou tou de. Èske lè n t ap marye nou pa t tande yo te di nou sa vrèman? Non. Di sa pa vle di ke li sipoze fèt. Di sa, ok. Di sa tou pa vle di i sipoze fèt. Talè, talè, talè. M poko janm ale nan yon maryaj. Menm pou m pa tande sa. Ok, èske le fèt. Depi gason an anvi fè bagay. Kòm kwa li mete disponib. Kiyès moun ki di sa? Yon moun k ap bay konsèy ou pastè yo? Se pastè ak pè yo ki toujou di sa wi. Ah, mwen menm yo pa t ban m konsèy sa. Ok, men kounye a la tou, èske le fè ke yo di sa, ou menm kòm mari pou mande madanm ou fè bagay, i di w i pa sou sa, kounye a la pou w ap enpoze i sa kòmsi pou w ap fòse i fè sa? Non, se yon mank de fòmasyon. Si moun nan pa fòme, si moun nan pa fòme, fòn ti tande. Si moun nan pa fòme pou sa, l al marye, pastè a repete yon pawòl konsa. Li menm li pral twouve ke si fi a pa fè l, li pral twouve se rebelyon. Yon pastè pa ka ap louvri bouch li nan maryaj pou l ap di sa depi fi a mande. Non, sa se konsène relasyon moun yo. E kèlkefwa tou, ou konn wè moun yo leve al pote pastè plent, di ke fi a pa, tout sa, bon. Paske tout sa yo se mank de fòmasyon. Mank de fòmasyon. Paske si toutfwa w ap fè yon bagay, ou pa ka ap fòse yon moun fè bagay ansanm avè w. W ap fè yon bagay, se yon jwisans pou nou tou de. Otomatikman ou fin fè bagay ak moun nan, ou wè se sèlman ou ki satisfè, fòk ou kesyone sa, menm si w marye, menm si w renmen, fòk ou kesyone kòman fè se sèl ou ki jwenn plezi nan sa, kòman fè se sèl ou ki toujou anvi fè l. Wi. Ann avanse, Mirose. Epi, kòmsi evite di moun nan tou, e kilè l te ye antanke fi, kisa w t ap fè nan lari lè sa. Paske lè w ap di moun nan jan de pawòl sa yo, se agrave w ap agrave sitiyasyon an e w ap fè lòt moun ki viktim tou pè pale. Wi. Paske moun nan gen dwa pou l abiye jan l vle. Ou pa konn kote l ta prale. Moun nan gen yon aktivite moun nan prale ladan, li pa ka pran wòb men longè pou l mete sou li oubyen pou l mare tèt li. Kòmsi gen yon bagay ki rele pwotokòl. Moun nan abiye selon pwotokòl lan. Kounye a la, si pandan l prale sa fèt, inik moun pou nou rive sou li se agresè la. Se pa moun nan ki viktim nan pou n ap kilpabilize sou pretèks ke jan l t abiye a, e kote l te rantre a, tout sa yo. Sa vle di, se vre ke de jou an jou, nou, y ap di ke nou pa fòme, men an nou fè efò a pou ke nou evite sa yo repete nan sosyete a. Lè yon moun vin di w ke li sibi yon vyòl, olye ke w al kilpabilize l, men ede l konprann gravite sa k rive l la. Gravite sa k rive l la nan ki sans pa rapò a konsekans yo, kote ke l ka pran yon maladi, kote ke li ka ansent, ede l pito a pran de direksyon k ap ede l soti nan sa l ye a. Paske non sèlman li viktim nan sa k rive a, men a lon tèm, a lon tèm sa yo ka gen plis enpak ke w pa ta panse sou vi moun nan. Ok. E, bon, m kwè nou pale anpil, nou di anpil koze. E si nou t ap pale, pale, pale sou sa, m gen enpresyon nou pa t ap janm fini. Tèlman gen koze nou ka di sou kesyon VBG a. E si nou ta gen yon konsèy pou yon moun ki ta sibi de yon vyòl, se kisa l t ap ye? E, bon, jis avan mwen m ap bay yon konsèy a sosyete ayisyèn, osinon tout moun k ap gade ti kozri sa. Se pa medam yo ki merite konsèy plis, men se tout kominote a ki merite konsèy. E an patikilye paran timoun yo. Toutfwa, lè n ap leve ti gason yo, paske mwen menm mwen twouve ke se la pwoblèm nan kòmanse. Lè n ap leve ti gason yo, leve ti mesye yo menm jan ansanm avèk ti medam yo. Paske jan w lan, jan wòl ke sosyete a defini an, li fè du bien, d'une part, men li fè plus de mal que de bien. Li fè plis de mal, se li menm ki a baz vyolans ki fèt sou moun, sou fanm ak tifi yo. Se li menm ki a baz. Donk, lè n ap leve ti mesye yo, pa leve ti mesye yo kòmkwa yo gen tout otorite, yo gen tout pouvwa, yo gen tout bagay pou, yo gen tout otorite kòmsi yo lib pou yo ka fè sa yo vle, sitou fas a fi, yo gen plis dwa ke fi, yo plis enpòtan ke fi, yo plis bagay. Leve ti mesye yo yon fason pou yo kapab nòmal. Epi tou, òganizasyon fanm yo, se pa sèlman medam yo pou nou fè fòmasyon pou yo. Ale nan lekòl ti gason yo, fè fòmasyon pou mesye yo, ale nan lekòl ki gen sèlman gason, fè fòmasyon pou mesye yo pou yo konnen dwa yo gon kote li rive. Epi tou pou medam ki sibi vyolans seksyèl yo, pa pè denonse. Depi ou ka pale, rejwenn yon moun de konfyans, retwouve de pwofesyonèl nan domèn nan ki kapab akonpanye w, ki kapab soutni w, ki kapab pèmèt ke ou kapab fè de swivi, rejwenn moun, ale lopital, pran, fè sètifika medikal, fè check-up, fè yo fè lavaj, tou sa, depi se sa ou bezwen. Donk, fè tout sa yo, epi, bon, pou nou kapab avanse. Men sa ki plis enpòtan pou mwen, se fòmasyon depi a la baz, sitou chez les petits garçons. Pou mwen menm, se li menm ki a la baz, se konsèy sa ke m t ap bay. Mèsi. Mirosa. Bon, m panse ke m bay anpil, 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 anpil konsèy. E si m ap prale nan liy Johanna a, kote ke pou nou fon manyen, jan n ap edike ti mesye yo. E jan nou leve medam yo, nan sans ke depi tifi a leve, fò l jete pipi, fò l lave veso, fò l fè manje. Ti gason an ka fè l tou. Pa kont ti gason an, non sèlman l ka fè l, men malerezman nou pa edike l konsa, depi l leve, l al jwe boul. Tou ba yo konsèy la pou yo fè l konsa tou. L al jwe boul, l al jwe mab, l al fè tout sa kòmsi ki ka divèti l, epi l konn grangou, li vin mande pitit fi l lan kont kòmkwa si manje a poko bon, si l poko bagay. Sa vle di fon manyen jan n ap edike mesye yo. Menm jan ti fi a leve, li ka jete pipi, l ka lave veso, l ka fè manje, ti gason an ka fè l tou. Epi pa leve ti fi a kòmkwa se tach menajè yo, se a sa ke li redwi. Sa vle di li ka fòme tou, menm jan gason an ale lekòl. Bon, lontan yo te konn pa menm voye tifi lekòl. Se rete lakay la. Depi w fè sètifika w bon. Depi w fè sètifika w bon. Men leve medam yo yon fason pou montre l, e sitou nan sa ki gen rapò avèk edikasyon, tout sa yon gason ka aprann, tout sa nan nenpòt domèn yon gason ka fòme tèt li, fi a kapab tou. Epi gason an tou, montre l ke lè l pote sipò pa l nan tach menajè yo, sa pa vle di li s on masisi pou sa, li pa gason pou sa, men montre l ke li pote èd pa l nan yon bagay k ap fè l du bien an retou. Paske fè manje a nan kay la, l ap itil ni ou, ni sè w. Epi fi a, li menm tou, pa kite moun ap minimize w le fè ke w se fi, e al lave veso, al dis, al dat. Kòmsi leve yon fason ou di mwens di tèt ou ke m kapab aprann seri de bagay pou m fè fyète pa m avan tou, fyète fanmi m, e ke m pa redwi sèlman a rantre pou m marye avèk yon gason pou l okipe m, men mwen menm tou m ap gen lavwa o chapit, m ap ka sipòte mari m, n ap ka envesti ansanm, n ap ka fè anpil bagay ansanm. Sa vle di nan edikasyon de baz n ap bay timoun yo lakay, evite redwi tifi a tach menajè yo e ti gason an a fè sa l vle. Sa vle di fò pase men sou sa, m panse toutan n ap pase men sou sa, n ap gen yon lòt rezilta de jan fi ap konpòte, de jan gason ap konpòte, epi redwi nan kantite fi k ap viktim de agresyon seksyèl yo. Ok, e mwen menm m panse e si m t ap konplete sa n di a, m panse yo ta dwe, m p ap di sèlman pou yo kòmanse fè e edikasyon sou sa pou ti gason depi kòmsi depi yo ap leve non, men m panse li ap enpòtan tou pou, paske sa ka rive de moun marye yo gen timoun, men yo menm yo pa konn kòman pou yo fè sa. M panse li enpòtan pou yo ta fè fòmasyon tou pou paran yo, paske sa ka rive ke paran yo pa konn sa. Donk m panse li enpòtan pou moun ki fenk marye oubyen moun ki gen timoun, kòmsi chèche de pwofesyonèl oubyen de moun nou konnen ki on ti jan pi edike ke nou menm pou ede nou konn kòman nou ka leve on timoun. Men se pa jan kòmsi nou wè y ap leve ti gason yo la a non, men kòmsi ki diferan, kòmsi jan y ap goumen pou sosyete a chanje bagay yo, donk pou timoun yo menm jan, paske se moun yo ye, yo tout se moun, sa vle di fòk yo gen menm dwa pou yo ka avanse pi byen. Ok. Donk, e, E sa ke m t ap ajoute, se konnen ke se pa yon etranje sèlman ki ka agrese yon pitit fi nou genyen. Sa vle di, depi moun nan se gason deja, m pa di pou timoun nan, pitit fi a wè tout gason tankou se yon agresè, tankou se yon moun pou l pè, men fòme timoun nou, edike timoun nou, ke l te papa l, ke l te frè l, ke l te yon gran tonton, ke l te yon kouzen, gen de aksyon depi l poze sou li, li kapab yon konfyans pou l vin di w sa e ke w ap kwè l e ke w ap ede l. Men anpil fwa nou plis fokis sou moun ki deyò, n a pral atann ke ki ka agrese timoun nan, men pa kont li k ap sibi l anndan kay li. Anndan kay li, wè. Sa vle di, se fòme pitit fi yo yon fason pou yo gen konfyans nan ou menm antanke manman pou gen de bagay lè yo rive sou yo, epi fè yo konprann ke gen de bagay ki pa nòmal. Sa vle di, se pa rive nan faz penetrasyon an, ke se swa avèk dwèt oubyen avèk ke moun nan Avèk ti gigit. Avèk ti gigit ke moun nan agrese w oubyen i vyole w, men gon jan moun nan touche w, gon pawòl moun nan di w, e tout sa yo fè w ase konfyan, mete timoun nan kòmsi nan yon anbyans kote ke l ap alèz pou l vin di w sa, epi ou menm tou konn kòman w ap jere sa. Antanke paran. Ok, e lòt bagay m t ap ajoute se kòmsi lè moun yo pral marye, toujou gen fòmasyon yo fè pou yo anndan legliz. M ta swete ke legliz pa sèlman fè fòmasyon kòmsi pou montre moun yo kòman yo ka viv yo de a anndan kay, men se fè yon fòmasyon kote ke moun yo k ap montre moun yo tou kòman yo kab fè edikasyon pou yon timoun. Paske edikasyon familyal la, li vle di anpil nan fanmi yo. Donk sa vle di m panse fòk legliz fè sa. Donk e. Li ka yon ti jan difisil. Pou legliz la, li ka yon ti jan difisil paske. Yo pa oblije fè yon gwo fòmasyon, men yo ka fè yon ti bèy. Legliz la menm, legliz la menm, mwen kapab di li redwi medam yo an kèlke sòt. Paske legliz la, sou baz Bib la, Bib la montre ke medam yo la pou sèvi e ke mesye yo se otorite. Mesye yo se senbòl dotorite, pa kont medam yo se senbòl de soumisyon. Donk, Bib la menm, L ap difisil pou y fèt anndan legliz. Dènyèman m te nan yon deba ki te di, èske yon feminis ka moun legliz? Paske premye kote medam yo kòmanse sibi, se anndan Bib la. Se anndan Bib la, paske Bib la di w ke ou sipoze soumi a mari w. Mesye a se senbòl dotorite li ye tout sa. Donk, m panse li ka yon ti jan difisil pou ke Pou ke legliz jere sa. Responsab legliz yo fè sa nòmalman jan yo ta dwe fè l, paske fòmasyon yo pral fè pou legliz la, se yon fason pou yo pral di w fòk ou soumi, fòk ou la, fòk ou dit, fòk ou dat, fòk ou fè sa pou mari w, fòk ou fè sa pou mari w. Mari w, kisa sèlman l genyen pou l fè an retou? L ap ba w manje. L ap ba w manje. Ok. Menm respè a, yo pa menm di w mari w dwe respekte w, non. Ou menm ou dwe respekte mari w. M pa kwè yo ale lwen konsa pou di Yo pa menm mete aksan sou mari w dwe respekte w. Yo pa menm mete aksan. Y ap di w tout sa pou w fè anvè mari w, men yo pa di w men kisa mari a fè pou ou. Sèlman sa y ap di mari a dwe fè anvè ou, ba w manje, okipe w. Poto mitan kay la. Wi. Sèlman sa, yo pa pral pote aksan sou kenn lòt bagay. Se gason ki poto mitan an? Bon, nan sa ki wè avèk lajan. Ah, ok. Wi. E, donk, Legliz la, n ap yon ti jan Yon lòt bagay m anvi ajoute, se edikasyon seksyèl la. Lè m pale de edikasyon seksyèl, anpil fwa gen de bagay nou pa di timoun yo nan kay, zanmi ap di yo pou nou, y ap tande yo nan lekòl. Lè m di y ap tande yo nan lekòl, se pa nan bouch yon pwofesè, kòmsi yon moun ki pi gran ke yo, non. Men nan klik yo, nan zanmi yo, antre yo, gen de bagay se ou k ta sipoze di l, men s on lòt timoun k ap di l li yon fason ki pa menm sa. Kòmsi jan l ta sipoze di l li an, se pa konsa l di l. Sa vle di antanke paran, non sèlman ou fè eksperyans Ta bèl yon blag, wi. Epi kòm fwi, epi kòm fwi, se timoun nan ou fè, sa vle di ou gen ase deksperyans pou di timoun nan de kwa il en est. E timoun nan toutotan w ap kache l seri de bagay, se toutotan l ap ase, l ap kòmsi l ap pi kirye, kòmsi pou l bat pou l konnen sa w ap kache l la kisa l ye. Sa vle di m ankouraje paran yo tou a fè edikasyon seksyèl timoun yo, ke l te tifi, ke l te ti gason. Ou ka plizoumwen jere langaj yo, kòmsi mo yo, kòman w ap di timoun nan sa, men li enpòtan pou w fè yon premye pa nan sans sa. Ok, e nou konnen se pa mwen menm ki, m p ap di chita pale a fini non, paske n ap toujou ap chita pale, men n ap di Joana mèsi paske li te mete l disponib e pou te fè chita pale sa avèk nou. Donk, kounye a, kòm nou konnen ou menm se yon pwofesyonèl ki ka asiste moun, èske ou ka kite yon nimewo an ka ou yon moun ta bezwen w pou yon asistans kèlkonk, epi pou li kapab kontakte w? Bon, ban m refere, gen platfòm Gens du Nord-Est, ke mwen travay aktyèlman ansanm avèk yo nan yon pwojè dasistans, men ki Ou pa fè sa ou menm pèsonèlman? Mwen, sa vle di mwen pa asiste moun, mwen pa asiste moun, e yon sèl moun pa ka fè yon asistans. Fò gen lòt pwofesyonèl. Se yon òganizasyon ki pou mete yon pwojè sou pye, pou kapab fè yon asistans. Mwen menm mwen travay nan pwojè a, men mwen travay antanke psikològ, sa vle di asistans jiridik yo, mwen pa fè l. Non, lè m pale de, m pa pale de asistans jiridik yo, non. Men kòmsi antanke. Si moun nan viktim, li ta renmen pataje sa ak yon moun, èske li ka. Èske li ka kontakte w menm? Ok, bon. Anfèt, si yon moun viktim de vyòl osinon de nenpòt vyolans, yon moun k ap viv kotidyènman, l ap sibi vyolans, m panse ke moun nan ka toujou bezwen yon pwofesyonèl pou l pale, yo kapab kontakte mwen nan 33 21 43 56. Ok. 33 21 43 56. Ok, bon bagay. E Mirose, donk ou konnen se ou menm ki toujou fini avèk epizòd yo. Ap kite plas la ou menm. Bon, m vle remèsye chak moun ki te bay nou atansyon yo nan moman sa ki t ap tande nou. E yon remèsiman espesyal a Joana ki te dakò akonpanye nou nan chita pale sa. Bon, nou toujou konnen youn nan fason nou ka kontinye sipòte nou se lè ke nou gade kontni ke nou pataje yo sou chanèl Jouv Media a. E nou pataje yo, nou renmen yo, nou kòmante e nou pwopoze e lòt sijè oubyen yon tèm ke nou ta renmen nou diskite sou li. E se te mwen menm Mirose avèk nou epi Jouv pou yon chita pale. Mèsi tout moun, à la prochaine.